Depi w nèg ou pa gen lòks, ou pa la. So, yeah, man. So, sa k pase, PIC, kòman bagay la kòmanse? Èske tankou w ap kòmanse pa poze m kesyon oubyen m pa konn kòman w ap fè l? Non, so, paske talè a, 47, 47 te bay yon vèsyon deja. You feel me? So, hein? Epi, ok, bay vèsyon pa w la, apre misye ap bay vèsyon pa l la. Ou te mèt bay vèsyon pa w la, apre sa misye ap bay vèsyon pa l la. Kisa vèsyon pa w la? Non, fò m ta tande pa frè a anvan, m panse. Alò, pa gen vèsyon non, bro. Paske just gon reyalite nan tout bagay. Ou konprann, just gon reyalite nan bagay la. Pa gen vèsyon dis, vèsyon entèl, vèsyon entèl. Ok, kisa k reyalite a? Ou konprann? Just mande kòman bagay la ye. Kijan bagay la ye, yeah. Yeah. Kijan bagay la ye? Mwen menm ou poze kesyon oubyen frè a? Yeah, yeah. Ou menm ou t vin an dènye. Non monchè, pa ka mwen menm, mwen menm m anvi tande tankou pa rapò a sa frè a te di ke yo di m pat la, m anvi tande sa frè a te di. Ok. So, ou dakò ke se ou ki vin an reta. So, se ou ki vin an reta, se pa fòt frè a. You feel me? So, m pa wè poukisa ou pa ka pale anvan. Poukisa ou pa ka pale anvan? Se pa mwen menm tou non, se pa fòt mwen tou non. M te rele w, m te di w ke m tèl kote epi gen anbouteyaj, so e sa k fè m ka rive an reta. Pou nou ekonomize tan, pou nou ekonomize tan, e 4-7, ou vle pale anvan menm? Hein? Ou vle pale anvan? Ah, te live talè a, te la menm, so, pa, pale de pwojè. Frè a genlè pa gen twòp entènèt non. Non, wè sa. Ou tande frè a byen konn di? Ya m tande misye wi. Byen m pa konn si se bò kote pa m li ye alò. M tande avèk koupi yo. Oh non, li gen ti, li gen koup ladan wi. Ok. Anyways, mesye, nou se 2 granmoun, nou pa ka pèdi tan. You feel me? So, e nenpòt nèg la men, kòmanse anvan, nou pa timoun piti, mesye. Gade, bon, gade, ban m di w, ban m. Men, se si l pa konn se la, nou te gen pwojè. So, m pa wè poukisa Arbenz fon tweet pou l ban m on love ke lè a gen li ta gon tweet. Men, m twouve sa nòmal. Se pou sa pa t gen rapò a misye. E sa pa t planifye. Epi rete misye pale nan stil dwòl nan kòment lan. M di enben oke. Sa pa t nan planifikasyon an. E pa t yon bagay kòmsi misye te di m yo. Se wè m wè moun ap di yo, jan misye pale a menn shit. Yo pa renmen l. Enben m di enben oke. Men m se yon MC rèd. Ou mal pale, enben oke ann fè. M tou antre nan studio. Ok. But lè m tou antre nan studio kounya, paske w ap pale de punchline, w ap pale de punchline. Nan, sa w mete kòm baz pou al pwouve punchline nan se mizik nou te fè deja. Pandansetan e pa t sa l te ye. Kounya si w ap fè beef punchline, kounya m antre nan studio, kounya ann frape. Men bro, ok. Dakò, dakò. Men pale, m ka fè ti pale? Yeah. Paske kijan sa kòmanse? Menm ou fistre, pwoblèm yo tou menm pou te. Ou tande frè a byen, Gandhi? 47. M pa konnen si ou kote w ye a pa gen twòp entènèt. Mete w kote gen bon ti entènèt. L ap pede koupe, lè w pandan w pale l ap pede koupe. Yes. Ou menm lè w pale l koupe. Mwen menm? Poutan m ap tande nou byen men. Nou menm, nou menm nou tande w avèk koupi yo. Li gen ti koup, l ap pede koupe. Bon, antouka, e sa Katia di a, se paske sa li ye se ke Arbenz fè tweet la pou l bay 4-7 love. But, li ta sanble ke ou pa renmen le fè ke Arbenz te bay 4-7 love la epi ou reponn mal. E se apati de la ki fè li antre nan studio. Ok, but bro, Ou panse ke, ou te wè tweet mwen an? Ou te wè tweet mwen an? Ou te wè l? Gandhi. Ban mwen si m ka tcheke l la, sa l te di. Ou ka tcheke l, li l, W ap wè si son, si l di yon bagay. Misye pa gen la pandan, si w pale konsa, sa vle di, ou pale, ou pa, ou bay comment pa w, m bay comment pa m tou. A se sa, sa se ba, but, men menm kote m gen pwoblèm nan, se ke nou te gen yon pwojè a 2. Ti mizik Bif Blanc ansanm, sou kont nou tou lè 2. Epi ou menm ou chwazi sòti l pou kont ou. Ok. Sou kont nou tou lè 2? Yeah, alèz. Ok. Bon, nou gen pou n, bon, nou gen pou n chita, nou gen pou n pale, nou gen pou n chita pou n pale sou pousantaj n ap depataje yo, nou poko fin pale. Lè w pale de pwojè, ok, lè w pale de pwojè, ou pale de grenn track la oubyen ou te pale de EP n te gen pou n sòti ansanm nan? Non, met grenn track la e sou EP a li. Ok. But, ap sòti. Ok. Anvan tweet Arbenz fè a, depi kilè m tande w? Oh, sa va, sa va, gade, pa tande m pa nan bagay sa. Ok. Ou gen dwa pa tande. Ok, m gen dwa pa tande w, m dakò. But nou te gon pwojè pou n te soti, ki te gen pou soti talè, depi w ap pale, fè m konnen, m ap silans. Lè m ap pale, fè yon ti silans tou pou w ka tande m. Ou dakò? Ann ale. Ann ale non. Yeah. So, li te gen pou soti jou fèt mwen, e pa vre? Oh yeah. 5 septanm. 5 septanm. Oh yeah. Jou fèt mwen pase, li pa soti. Oh yeah, li poko fini, man. Li poko fini. Ok, but m tcheke w, m rele w, ou pa janm ban m apèl back, ou pa janm ban m apèl back tou. Sa ka rive. Pa janm jwenn mwen, ou poze m fè, man. Ok, ok. So, mwen, donk nou pa tande w byen, ou konprann? Ou fache pou te m ou pa janm jwenn mwen. Poukisa pou m fache pou sa? But ou menm, ou M pa pale de bagay sa, non, m ap pale w de Arbenz fon tweet. Ou ap mande poukisa tout bagay sa yo? Non, m pa mande anyen. Jiska prezan m poko mande anyen, non. Non, talè a m tande w ap di, bon, m pa konn poukisa, jiska prezan m pa konn poukisa diss track sa, jiska prezan m pa konn poukisa dis. Non, jiska prezan tou menm m pa t konn poukisa ou te reponn Arbenz pandan. M gen dwa reponn, m gen dwa reponn nenpòt moun, bro. Ou menm ou fache paske m reponn Arbenz? Ke ou pa fè punchline? Sa w di la? Sa w di? Ou tande sa m di an, bro? Ok, men sa, men sa, men sa, men m jwenn e pa, e, e, bon, PIC ekri, enkapasite w pou bay yon valè, valè. Non, e poko sa, non. E poko sa? Sa e dezyèm, sa e sa m reponn frè a. Se ke sa m reponn Arbenz lan. E, m ap desann toujou, m ap chèche l. Ok. Reponn sa non. Poukisa ou gentan nan di oh 4 7 pa gen 3 punchline, si w jwenn 3 punchline w ap bay 100 chak punchline pandan ou konnen ou patnè m nou te konn pale nan san m pa konnen tou ok san m pa konnen rete m rete ou fon kòment sou mwen konsa w ap di nèg la oh w pa konnen an bro. Bon sou entènèt la m fon kòment sou bagay Arbenz fè bro pandan m ap pale avè w la tande. La tou m fon diss track. Ok. Ok, bon, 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 ann kòmanse, ann kòmanse, cause, e si n ap pale patnè, paske gen de moun gen dwa vini la, yo gen dwa panse se jis konsa bal lan pase. Mwen sa m konprann pa rapò avèk sa 47 te eksplike nou, se ke te gon EP te sipoze fèt anvan. Ou te vin lakay li avèk yon patnè, epi lè nou vin lakay patnè a, kounya la nou di ke, ou di l ke ann travay yon EP, yon EP ansanm. Non, fò mande misye kiyès ki vin avèk ide EP a, mande misye. Bon, 47 kiyès ki vin a ide EP a? Mwen di w kiyès ki te vin avèk lide EP a? Ye m ap tande w la. Kiyès ki te vin a lide EP a? Talè, talè, moun yo di m use yon kas. Ok. W ap M tande w wi men se siyal la ki fè l ap plede koupe. Ok. Wi, mwen di w kiyès ki te vin a lide EP a? Mwen menm. Misye tcheke m pou n fè on track. M di misye yo, pa pèdi tan m. Paske deja e pa peye yo pral peye m pou m fè avè w. Mande m pou m fè avè w. Tcheke m lakay mwen. Chita nan lakay mwen pou n pale de sa. Sa vle di, lè m di non, m pa vle fè on track, on atis konsa. Si n ap fè on EP, ann fè on EP. Ou pa konprann? Nou chita sou sa. EP an, n ap fè, n ap separe tout revni yo sou tout sans. Ou pa konprann? Travay. Ou konprann? Epi. Yo bro, bro, talè, èske ou ka jwenn, èske ou ka jwenn yon kote pou gen bon, pou gen pi bon entènèt? Ou ap ka jwenn li? Paske l ap pede koupe vre, W ap pede koupe baz. Si gen lòt nèg ki bò kote w la k sou entènèt la oubyen bagay, fè nèg yo fè yon ti dekonekte oubyen bagay pou nèg yo ka jere w. Ou konprann? Ou di mwens fè nèg yo ba w hotspot oubyen login sou paj la nèg yo. Pou pi alèz. Paske li, lè w ap pale, l ap pede koupe. Ou tande m? 4 7. Tande nou wi men, e nou kap di nou pako ka tande m men. Yeah, nou tande w wi, but avèk coupure. Sa vle di la ou gen dwa ap di yon pawòl, epi nou gon 5 segond nou pa tande, epi ou pale ankò, ou konprann? Mwen pa egzanp, lè w sot pale, nou pa tande anyen nan sa w di a. Nou pa tande anyen. So anyways, nou ka avanse avèk koze a menn. So, e misye di, kisa l te ye, se ke w al lakay misye, paske sa misye te eksplike m, ou vini, nou frape pòt la ou menm avèk yon zanmi ki patnè, epi lè misye ouvè, lè ouvè pòt la se ou menm, epi apati de la, nou vin, nou vin. Non, fò bro a di nou te kwaze anvan, e pa nou te pa ka yon patnè, nou te kwaze anvan. Nou te kwaze, lè n kwaze, pil respè, pil bagay bay, yo, Yo, ant atis avèk atis, menm jan tou, mwen menm m fè OnlyFans bro, si m te kwaze avèk whatever moun ki fè OnlyFans, m t ap pale de bagay OnlyFans ansanm avè l, ou konprann? So, etan done frè a fè rap, nou bay respè, nou hang out, nou, misye moute anndan machin mwen, nou pete jwen ansanm. So nou tou pale pou n fè yon track. Epi etan done se mwen ki gen moute desann nan, So m tcheke misye lakay li. Lakay li ki se zòn ke mwen menm mwen te, mwen, depi lè m fin, m fèk vin Sendomeng e la m te abite. Ou konprann sa m di w? So nou vin pale pou n fè yon track. Epi frè a di, yo, jan mwen la la la, nou ka fè yon sèl track, nou ap fè yon EP ansanm. Talè, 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 paske m gon rezon ki fè m di w sa, paske nan premye live lan, sa m te fè ansanm nan, misye te di konsa ke se yon maten li leve, ouvri, li pòt la frape, lè l ouvè l wè se yon nèg ki vini avèk yon. Monchè, misye te gentan pale tout bagay sa yo, monchè, depi anvan. E sa k fè, Vès la, lè m vin kay misye a, m vin avèk tout vès la. Paske nou te gentan pale de pou n fè track la, mwen lè m rive lakay mwen nan menm sware a, mwen menm se yon nèg ki otomatik, lè m rive lakay mwen nan menm sware a. E sa k fè m di w tout sa m ap pale fòk misye la. Ou konprann? Menm jan tou sa misye ap pale fòk mwen la pou mwen menm pou mwen ka apwouve oubyen demanti nenpòt sa l ap di. Ou konprann sa m ap di w? So, de, sa, li te gentan pale depi nan menm sware a, e sa k fè lè m al lakay mwen, M gentan refren sa w ap tande a, sa w di w renmen an, fil lan, e le menm, le menm soir m ekri l bro. Ok. M annik rive lakay mwen, m di shit, ok. Bon, wè si m ap fè yon track ansanm avèk misye, donk se pwen komen yo pou m chèche. Ou konprann? M chèche tankou pwen komen nou, nou dekachte menm bitch, bagay, nou pawolye, ou konprann? Nou dis nou dat, e sa k fè w ap jwenn tout sa yo nan mizik la. W ap wè tout sa yo m pale a se konparezon k fèt. Nou se tèl bagay, but nou pa tèl bagay. Ou konprann? Nou se pawolye, but nou pa tòk. Ou wè pawòl, ou wè tòk ki vle di pawòl, ou konprann? Ou konprann? Tout sa yo, se sa m chèche. M di w, nou se, nou frekante menm bitch, men m pa fuck avè w. Ou wè bitch, ou wè fuck. Ou konprann sa? E konsa. M chèche pou wè konbyen, e konsa m ekri tout mizik mwen. W ap wè, w ap wè Baky, w ap wè, w ap wè e Kolonèl Friz, w ap wè Blaze One, w ap wè tout nèg m featuring avè yo, se track gen rapò ansanm avèk nèg yo. E sijè nou debat yo, se sijè ki gen rapò ant mwen avèk nèg yo. Ou konprann sa m ap di w byen? So depi lè m lakay mwen, m gentan ekri verse la. Lè m vini lakay misye, etan done se mwen ki gen moute desann nan. Si frè a te gen, li te ka tcheke m tou. Ou konprann? So frè a dekachte, m dekachte sou frè a. Epi m di frè a men sa k gen. Frè a di a shit, yo, sa bon. Yes. Yeah, nou tande w. W ap pale? O men m mèt kontinye pale. Ou tande m la? Nou tande m la? Nou tande w byen. But toujou gen ti coupure lan, e mèt. Nou tande w. Ok. Ok. So, e tande jan m di w lan. Epi, lè m pwopoze, lè m di, men sa m gentan ekri, wi. Epi frè a li menm di, shit, m wè nou pa t ap oblije fè yon sèl track non, nou te ka dekachte yon EP ansanm. Epi, tout sa gen, nou dekachte l. Menm ki. Nenpòt, depi ou vle pale, ou mèt pale, wi, bro. Yeah, mwen menm, si nou pa ka fè ansanm. Ann tou mete yon EP deyò epi n jere revni yo paske yon pwojè rap nou tou lè 2 rèd depi yo tande anons sa y ap gentan branche epi nou di men m pa ka konprann ki tout fistrasyon ou genyen w ap pou w rete pou pale de mwen konsa an paske w pa tande m ki fè w pale nan tweet la konsa. Kijan, kisa m di de ou ki deranje w bro? Non, pa deranje m non, sa se plezi pa m kòm on MC. Bro, bon m poze w sèl kesyon. Bon m poze w sèl kesyon, mèt. M ap tande w wi. Ok. Poukisa? Ok, m fin pale mal de ou. Ou dakò? Ou m pale mal de ou? Hein? Ou di m pale mal de ou, e pa vre? Oh yeah, oh yeah. Poukisa jou apre ou fin fè tweet la, poukisa m kominike avè w ou pa ka di ke m pale mal de ou, ou pa ka di m anyen de sa yo, poukisa? So, apre tweet la, ou te pale ansanm avèk 47, 47? Of course, m voye screenshot la pou ou, bro. Talè, m poko tande, m poko tande kesyon an. Ou konn sa k ou poko tande paske entènèt ou pa fin yes, bro. Entènèt ou pa fin ok. W ap tande m la kounya? M ap tande w wi, men m tande nou tout. Ok. But nou menm nou tande w avèk koupi, e pa vre sa m di an, Gandhi? Yeah, yeah. Nou tande w avèk koupi, donk ou gen dwa di yon pawòl, se apre yon minit, 2 minit nou tande l. Ou konprann? But èske w la? M la, m ap tande w wi men. Ok. So, sa te deranje w, e sa k fè w fè tweet lan? Yes, sa deranje m. E sa k fè w fè tweet lan? Tweet, ki tweet sa? M pa fè tweet non. Tweet lan te di m ti atis, ou tande yon ti rapè. E kounya la, ou fin reponn on tweet ki pale de mwen ki pa gen rapò avè w. Ok. Yo pa poze w kesyon, yo pa mansyone w. Yo, e pa yo, se Arbenz ki se yon animatè. Ann pa fè tounen diskisyon bro. Si wap banm pale, banm fon ti pale, si wap pale, pale. Ann pa fè tounen. Pale. Ou ben, wap pale? Wap pale? Pale m tande sa wap di a. Ok, mwen di w, se pa yo, se Arbenz ki se yon animatè rap kreyòl, menm jan si se te Gandhi ki te fè l tou, m tap gen tout dwa paske Gandhi se yon animatè rap kreyòl, mwen menm se yon rapè. E si Ou gen dwa sa. Talè, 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 banm poze w kesyon. Ok. On animatè fè on tweet, ou gen dwa sa. Ok, men menm m gen dwa wè tweet la, wè reyaksyon, men menm tou, m gen dwa fè on diss track. Ok, non, anvan ou gen dwa fè on retweet, ou gen dwa fè on tweet tou. E pa, nou poko rive nan diss track la. Ou fè on tweet, e pa vre? Bro a pa gen entènèt, bro. Paske m ap chèche, e paske ou gon telefòn nan men w ki pa menm ka pran ni chaj, ni rezo byen, ou panse atis Non, nou depann de ou, se pa sa, sa li pa li menm. On lòt bagay, e pa li menm, e pa li menm. Èske kasèt la? Kasèt ou la? Kasèt. M la, m tande nou tout nèt. Ok, bro. Nou poko rive nan tweet lan, non. Nou poko rive nan diss track la, non. Nou ret nan tweet lan. So, e paske sa m te di nan tweet pa m nan pa fè w plezi ki fè ou menm ou fè tweet pa w la. Hein? Talè, talè. Ou la, ok, bon. Ann ale la. Ok, ou tande m la? Yeah. Ok. Se paske tweet pa m nan pa t fè w plezi ki fè ou menm ou fè tweet pa w la, ou di m ti rapè, bagay sa yo. Of course. Ok. Bon, apre lè m te fè, fin wè tweet pa w la, kisa m fè mwen menm? M kominike avè w. Ou ekri m. Yeah. M kominike, e sa k ekri a. Kominike, rekri, rele. Talè, talè, talè. Si w di kominike, moun yo p ap konprann. Ou ekri m pou nou planifye sou kijan nou pral sòti mizik la. Èske w tande m? Yeah, but menm jan nou te toujou planifye depi anvan. Poze, poze, poze. Gandhi, èske m pa voye tweet, m pa voye tèks la ba ou, sa te ekri m pa voye l? Ok, bon, bon m ale ladan l pou m Montre pèp la li ki tweet m te voye bay misye. Li ki ekri m te voye bay misye. Ok. Lè bagay la fin pase. Talè, talè, talè 47, talè. Yo sa gen la, kounye a m leve, mwen pòs ou an, m konnen se egzakteman ti pale anpil sa yo nou te prevwa pou nou te ka achte, pou nou frape. Men m pa konn si se nan otòk sa ou dekate. Optik, n ap ekri optik. Optik, ok. dekachte. E track sa pa dwe just ret nan tiwa paske te bay sakrifis fèt pou yo epi m just pa janm tande w. M panse biznis, nenpòt videyo nwa e blan, studio ou beef block ap kraze street men si men si disponibilite pa w pa ta ka dekachte se audio a nan audio an la map lap ye wi epi depi ou bay rivyè rivyè sa kalme. Se kòmsi misye di konsa li ekri w li di w ke e li pa janm reti jwenn, lè l tcheke w li pa janm ka jwenn ou men kounye a la menm nan e li wè ti pale anpil sa se nan optik sa track lan te fèt. So li menm li panse biznis, se poutèt sa ki fè l di ke te mèt se Frè a yon video. Li pa gen entènèt menm. So m pa renmen vibe sa. Fòk frè a la. Fòk frè a la bro. Paske m wè pa misye ap vire, l ap tounen, ou konprann, fòk frè a la menn. Yeah. Paske apre sa, ou lè w fin di misye si apre bay kanal la, n ap lage videyo a. Non, apre tèks sa, lè m fin bay misye a, kisa w wè misye di? Ban m deplase. Apre sa, misye ri, misye di pil pawòl anpil ap fèt sou rezo a. Men mwen menm, èske daprè Nou tande w wi. Daprè pawòl. Yes. Nou tande w. Daprè daprè sa misye di la. Talè, m teste son an, talè. Ou tande m, Gandhi? Nou tande w, yes. Nou tande. Yeah. Ok, n ale. Yeah, kounye a ou di nan pil pawòl anpil ap fèt sou rezo a, mwen menm Pouchli, m tap m tap panse sa talè a. Epi apre sa e alèz bay kanal la dadadada. Nap prepare tout bagay poun fouye l nan mitan, nan mitan l paske li la se pa anpeche pawòl anpil si l fèt nan moman an. Apa track la moun yo ap bay klik la menm pou yo al kanpe pou yo jwè pa yo an. Gandhi. Epi w di alèz nap pwogrese ok bro. Chalè a kòmanse pran wi. Katyèt ou reponn ou di chalè a kòmanse pran wi. Lè w fin reponn zen an ap vrèman hot. Apre sa bro, track la Beef Block nap cancel li, m vle fè lòt shit pito. Ok. Kounya la menm nan ou ou pran screenshot ou voye bay 47. Ou konnen sa k vin pase Gandhi talè, ou vin bay bay, ou panse sa m vle pale w de sa sa frè. Bandi. Fin pale frè. Fin pale bro. Ok, ok, ok. Ok. Paske menm yo, menm m pa gen twòp, gade, e brèf, e sa k pase, e sa k pase egzakteman, e la n ap rive, nou pa gen twòp. Non monchè, nou pa pral nan pase sa k egzakteman. Ok, ok, Ban m di w. Fin pale, fin pale. Nou t ap planifye pou n sòti mizik la, e pa vre? Ok. Èske nou te gen yon dat pou mizik la sòti deja? E nou pa t gen okenn dat pou mizik la sòti. Talè, poze, poze, poze. Bon, w poze m yon kesyon, m reponn ou fin poze. Talè, Pa reponn? Ou reponn. Lè w reponn, mwen pa reponn? Ok. Kòman fè, èske mizik, èske, èske pwojè, lè w vin, èske lè w te vin di m ann fè yon mizik ansanm, m te di w ann fè yon EP pou n sòti l menm jou sou menm platfòm nou, sou toulède platfòm nou, èske nou pa t dakò wi sou sa? Ki lè n te di n ap fè l sou menm platfòm nou? Ki lè n te di sa, Rachel? Ki lè n te di sa? Ah, entènèt frè a pa bon an, vin blo, vin blo sa menm. Yeah, but, yeah, yeah. Paske, paske, m pa konn sa k pase entènèt. But bro, avèk, avèk mesaj ou gen nan men w, èske w wè frè a te yon moun nan jou l te fin fè pòs pa l la, malgre l te trete m de, de ti rapè, ti dis, ti dat, mwen menm m te kominike avè l, ou wè l, e pa vre? Yeah. Èske w wè frè a te yon moun ki pa an akò avèk sòti track la? Non, m pa gen sa, pa sa. Ok, ki jou, ki jou ou resi wè frè a di m pa sòti track la? Ki jou li ye? E pa menm jou ke m gen pou m sòti track la? Yeah. Ok. Ou konn Twin Core byen. E pa vre Gandhi? Yeah. Èske ou ka pibliye yon mizik sou Twin Core apre sa pou cancel li? Jan m te di w deja, mwen, mwen pèsonèlman sa poko janm fèt. M pa konn si l ka fèt. M di l ka fèt, but mwen menm pèsonèlman m poko janm konnen sa fèt. Men se, m fè sa avèk DistroKid deja, but m poko fè sa TuneCore. Èske ou ka montre pèp la ke e se le jou menm ke misye mande m pou n soti, pou n cancel track la, ke mwen menm m te voye montre l ke m te gentan lage mizik la sou TuneCore. Èske w ka montre sa mwen silvouplè nan live la? Yeah, m ale. Ok. Fon ti mwen avanse l plis sou ekran an pou montre ke kote frè a di m nan jou menm. Li fin ban m 10 track nan jodi, nan 5, 6 è de laprèmidi, nan 2, 3 zè di maten, li ekri m pou m di nou p ap fè track ankò. Pandan l fin ban m 10 track. Yo bro. Nou pa t pwograme 10 track tou. Nou te pwograme pou n te fè pwomosyon, pou n te fè tout sa gen pou fèt, pou nou fè, pou nou fè, pou nou fè pwomosyon pou track ki gen pou soti a, ki se Beef Block. Ou konprann? Paske M te di w, ou ka met Anbens sou lin nan. Ou pa t jwenn Anbens? M pa ka jwenn Anbens. Talè, talè. Yo bro. On moun tag Anbens. Chak lè misye pran 4 7. Non, Anbens genlè mete telefòn li yon fason pou moun pa ka tag li. Li genlè mete kont li yon fason moun pap ka tag li. But bro, nou kominike avèk Anbens. M menm voye mizik pou Anbens, pou Anbens, pou Anbens soti mizik sou non li pou nou. Ou konprann? Paske sa ki te di tou, se ke nou t ap fè eksprè nou sòti mizik la, nou sòti, e nou pa kite moun konnen si genyen bif ant, si nou pale, e gade Si nou zanmi, m gen foto, m gen video sou telefòn mwen still la. Nou pa janm pibliye yo, poukisa pou moun pa konnen, n di ok sa n ap fè. So n ap itilize yon bagay bif pou montre moun yo ke nou menm nou nan pwoblèm pandan ke n ap travay ansanm. Ou konprann sa m di w? Se yon pwojè EP n te genyen. Nou gentan fè 2 track. 2 track sa yo, so m fè refren yo, ou konprann? M te ka achte anvan, ou konprann? Tankou Beef Block la bòdè ke misye ap mande pou 50 50 swadizan nou chak ap nan. Ok, fon ti kanpe la, paske m renmen lè w ap fè l konsa bro. M pa ka lè m ap pale ou just rete ou just monte. Fon ti kanpe la, fon ti kanpe la epi tou menm silans. Fon pa silans tou bro. La vin pa malere. 47, 47, 47. Poze w. Ou pa gen entènèt, lè w resi monte, w mande pou pale. Poze monchè. Talè, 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 Ou twò malelve monchè. Ou fake ou malelve anplis. Oh oh. Talè, talè, talè. 47 kite pik fini apre sa w ap pale. Ou pa ka fake pou malelve tou non man. Poze man. Yo. Fini non pik pou sa. Paske m vle kòmsi fòk gen respè a ki rete tou wi. Nou konnen pa gen respè a pa ladan. Alèz se sa k fè chak lè w wè misye ap pale, m di èske w ap pale anvan? W ap wè m toujou di misye sa e ou pa wè sa baz? Yeah, so e ok ann fini. Respè a ka rete, m pa ka chak lè m ap pale ou menm ou si w ap pale, pale. Pa gen pwoblèm pou pale. Ou konprann bro? But mwen m ap pale w de pwojè sa. Pwojè Viv Blòk la. Mwen menm, depi anvan mwen menm mwen rekwaze a misye. M kwaze a misye yon fwa, depi anvan m rekwaze a misye, lè m vin ak kot misye, m vin avèk refren m, m vin avèk enstrimantal mwen. Ou konprann? Pou mizik, pou mizik misye, e Source Beat gen dwa pa pran kòb nan men m, but mwen menm mwen kominike a Source Beat. Pou studio pou nou met vwa e mwen k tcheke studio. Ou konprann? Pou fè video lyrics se mwen k tcheke. Kòman m pral ba w 50, kòman m pral ba w 50 50 sa? E bro, m gen 257 ans nan karyè sa bro. M poko janm konnen, m featuring avèk, m pral sou album Blaze One, Baky sou mixtape mwen, m sou album this, m sou album that, m kwaze avèk 257 mil atis. M poko janm konnen m fè se bagay 50 50 sa misye ap pale a non bro. M poko janm konnen l menm yon fwa non m fè l nan karyè m. Ou konprann bro? E tandis ke m featuring ansanm avèk tou lè gran don ou konnen ki gen nan game nan, m poko janm konnen poukisa m ta pral bay 400 50 50, e tandis ke m gen beatmaker pou m peye, m gen video maker pou m peye, m gen nèg k ap mikse mizik lan m gen pou m peye, m gen studio record ki gen dwa pa pran kòb nan men m but mwen menm mwen gen deal avè yo. Ou konprann sa m ap di w? Poukisa m pral pran 50 50 tandis ke mwen menm pou kò m m p ap jwenn 50? Poukisa? Anyways, fò ti stop pou la. E 47. Ah. 47. M la, m ka pale la. Pou nou ka pale kounye a, ya. Ok, w ap tande m byen la. Alèz. Ok. Men kisa k gen la, n ap byen tande m la. Ok. E lè misye tcheke m pou n fè on mizik ansanm lakay mwen, èske w ap tande m? M ap tande w byen. Lè w ap di lè m tcheke kò w. Yo, si se yon machin k ap ka tcheke m tou menm. Non, pou m montre e la l kòmanse, fò m di l bon e la l kòmanse. Bon, se ou menm ki te pale m de Ipi, bro. Ki bò l kòmanse? Ou son atis. De kisa m te ka pale avè w? Ki bò l kòmanse, Gandhi? Ou tcheke m, pa ok. Nan de moun yo. Gade, nan de moun ki fon pwojè. Ban m fon mizopwen. Ban m fon mizopwen. Ban m fon mizopwen. Talè, talè, nan de moun ki fon pwojè. Misye di l rankontre w anvan, dan lavèy. Nou fin salye youn lòt, nou monte nan machin, e nou boule kont zèb nou, epi se lè sa, ke lè nou fin, lè apre sa konvèsasyon an kòmanse, kounye a la menm, vin gen yon pwopozisyon pou nou fè yon mizik ansanm. Epi etan done mwen gen machin nan, m tcheke misye lakay li bro. Konsa tou misye te ka tcheke m. Lè misye ap di l la, se tankou e mwen ki tcheke l lakay. But bro, 47, 47 pa gen anyen anplis de mwen bro. E pa tankou pou minimize l non, dayè nan menm nan tweet mwen an ou ka wè m bay misye full respè l bro. But pa gen anyen de plis tankou pou mwen menm pou m ta tcheke yon fame oubyen yon bagay, yon frame, nenpòt bagay la sou 47, come on bro. Lè pou m pale, di m pale, lè pou m pale. Talè m ap ba w pale, m ap ba w pale Sòf. Nou ap viv nan menm siti ki se Santiago, yon bagay ki tou piti. Etan done mwen gen katap ploutout lan ki gen pi a nan men m, m tcheke w. Ou konprann? But sa pa vle di ou pa vin lakay mwen tou, ou vin lakay mwen, nou tout bagay. M pa pral di nou fè this, nou fè that, but nou tout bagay. Ou konprann sa m di w? Lakay mwen, ou chita sou tab mwen, ou manje, ou this ou that. Menm jan tou, ki diferans, ou konprann? Jan w ap di l la, tankou, m tcheke w, I say, yo, non men, nou te kwaze dan lavèy, nan yon pwogram, epi nou pale, ou monte nan machin mwen, nou fimen, nou pete, fò w ka di sa yo tou, e se konsa sa kòmanse, bro. Ok, ann kòmanse l, ann kòmanse l. Si w vle kòmanse l, bro. Kòmanse l la, Gandhi. Ou mèt kòmanse, yeah. Ok. Misye tcheke m. Misye di m ann fè yon pwojè Beef Block. Non, nou te gentan di sa depi nan lavèy, bro. M pa di w ann fè yon pwojè. Non, monchè, e non pa di nou te wè nan yon klèb nou bay respè, wi, frè. Non. Nou te pale de, an nou te pale de pwojè Beef Block, ok. Èske nou te pale de pwojè Beef Block? Nou te pale de fò nou te ka achte yon trak, bro. Mwen, mwen menm, mwen vin avèk refren Big Block. Mwen vin avèk refren Big Block, bro. Mwen vin avèk refren Big Block. Mwen vin avèk enstrimantal Big Block. Mwen envite w sou yon track. Nou pa di w ann fè yon track, mwen envite w sou yon track, bro. Ann kòmanse, bro. Ou tcheke m. Ou vin di m, ok, ann fè yon mizik ki baze sou Beef Block selon sa k te pase yo. Èske n ap tande m? Ok, m di w non. M di w non, men m pa nan bagay fon grenn track, ann fon EP. Kareman lage. Èske w konprann? Ou di ok. Tout mizik yo ap sou EP an, de Beef Block jiska tout mizik nou pral fè yo. Èske e pa vre? Ok. Aprè yon tan, èske w ap byen tande m? Aprè yon ti tan, Arbenz fon tweet. Men, ban m di w, anvan, talè, wi, anvan w sote touche. Nou pa t gen anyen. Pi, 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 kite l fini, pi, pi, kite l fini. Non, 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 talè, talè. Men anvan tan sa, nou pa t gen anyen. Sa k fè, epi sa, EP sa nou te gen nou te pwojte a, li te gen pou soti 7 septanm jou fèt mwen. Nou m pa janm tande w bro. Fò pa just sote sa yo. Fò di ke EP a te gen pou soti 7 septanm. Nou pa m pa janm tande w. Gandhi, Gandhi, èske w ap tande m Gandhi? Tande w, yeah. On nèg ou gen yon pwojè avè l an amikal pou nou sòti. Èske w ap tande m? Alèz. Pa gen kontra. Se pa yon lebèl ki dèyè l. Se pa yon kòb ou ban m an avans. Se pa yon kòb ki gen an avans sou pwojè a. Ou pa konprann. Se yon pwojè. Talè, poze w monchè. Fèmen bouch ou. Ann ale. Yon pwojè ke n ap fè an zanmi. Ou ka fè 2 semèn, ou ka fè mwa, ou pa tande m sou pwojè a. Èske w la, Gandhi? Talè, Men kounya la. Se klè, Gandhi. Èske m pa gen dwa sa, Gandhi? Non, bon, m pa pral reponn kesyon, but sa vin pase. Ou te, pou rezon pou lòt, ou pa t reponn misye. Ok, ok, alèz, sa se gason, ou menm ou an gason ou wè l. Pou rezon ou pou yon lòt, misye pa tande 4 7. Ok. San nou pa gen diskisyon, san nou pa gen clash nan vokal, nan mesaj. Èske ou konprann? Ok. Arbenz on jou maten, Arbenz rete li fon tweet sou mwen. Èske ou tande m? Alèz. Ou menm ou rete, ou monte, ou fon kòmant ki pa fè m plezi nan tweet Arbenz fè a. E ki pa fè m, se yon des li ye. Ou pa ka di, se yon diss li ye, ou pa ka di nèg la w ap ba l 100 dola ameriken sou chak. Pa diss ou, bro. Talè, pe bouch ou. Ok. Kounya la, bagay sa yo, m pa t konnen yo tou. Se wè mwen wè l sou nèt la. Ebyen, ok. Yo. Ok. M antre nan studio. Ou poko antre nan studio. Poze. Non, èske ou konn lè m antre nan studio? Ou pa ka di m, ou pa ka di m. E la m ap di w trèt, bro. E la m ap di w trèt. Paske le jou menm, le jou menm ou fè tweet lan, mwen menm kominike avè w. M voye l bay, m voye l bay frè a. Bro, èske w pa gen mesaj sa yo? Pe bouch ou baz. Gade. Donk ou trèt bro. Ou pa ka di m sa pou m fè kounya, ou trèt. Gade poze nou. Nou tou lè 2 pa ka pale ansanm non mesye. Si nou tou lè 2 ap pale ansanm, li pa fon gou. Yeah, alèz, alèz. Fèmen bouch ou baz. M pral ba w. Alèz ou mèt pale zanmi. E, si w konn sa ki ban m pwoblèm, se lè maestro ki te record mizik nou te fè ansanm nan. Di m misye di l voye mizik la bay Source Beat pandan misye pa t di m men l ap voye mizik la bay Source Beat la. Ou pa konprann? On mizik nou fè ansanm, si w ap bay mikse l, ou pa gen dwa ekri maestro a anba pou di l voye mizik la ba. On mizik n ap sòti a 2. On mizik n ap sòti a 2. On mizik n ap sòti a 2 menm jou. Èske w la? Èske w la, Gandhi? On mizik n ap sòti a 2 menm jou. Talè, talè. Kite misye fini, kite misye fon ti fini, fini. Ok, ok. M ka fini? Ou mèt avanse. Ok. On mizik nou gen pou n sòti menm jou. Kòman fè di maestro a voye mizik la bay Source Beat pou l mikse l pandan m pa konn mizik pral mikse? M sipoze konn mizik pral mikse. Ebyen se lè sa m di w, m di w kanpe mizik Big Block nou t ap pral fè. Talè P. Tande m, Kite, kite, talè P, kite l fini. Ok, ok. Eben, si se mizik, eben, m di, kòm mwen wè Zizyo twò fikse mizik la, m di non, kanpe mizik sa, al fon lòt mizik. Paske men menm son lòt mizik m fè, m te sou aprè. Non, ou di m n ap fon lòt mizik. Non monchè, bon m gentan sòti yon diss track. Yo, èske ou pa gen, èske ou pa gen, ou pa gen screenshot la nan men w, frè m? E pa, ou pa wè misye di m n ap fon lòt track? Non monchè, montre l non. Ou pa gen nan men w? Talè, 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 talè. Bro, ok, kòm ou poze m kesyon, ou di m kòman m fè. Screenshot la. Enben fon ti tande m. Ou mèt fon ti pale kounya? La m pa gen l, ou menm ou gen l, si m gen l, ou gen l. Yeah. Fon ti pale kounya? Meni, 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 meni. Non, kote nou di n ap fon lòt mizik, e sa misye di. Bro, premye track la, Beef Block, n ap cancel li. Ok. M vle, mwen vle fè e lòt shit pito. Ok, rèd. Misye pa di n ap. E, misye di li menm. Lè l di mwen vle fè lòt shit, kisa l vle di pa la? Pa di n ap bro, m di m ap fè lòt pwojè. Epi aprè sa m ekri lòt shit. Se sa l ekri la. M pa di fon lòt shit. Wi, men kisa l vle di? Lè l di premye track la n ap cancel, m vle fon lòt shit pito. Kisa w vle di? Hein? So, lè lò te di ke, sa misye ta renmen konnen, lò te di ke Èske mèt fon ti pale? Mèt fon ti pale? Ba Pik fon ti pale. Ba Pik fon ti pale. Gandhi, Gandhi. Ba Pik fon ti pale. E tankou m di w, ok, e tankou m di w, entèvyou ou prepare pou aswè a, nou p ap fè l non, n ap fè yon lòt entèvyou pito. Èske m ekskli 4 7 de entèvyou sa? Hein? E pa ou menm non 4 7, non. A Gandhi m ap pale. Si m di w, Gandhi, jodi a ki jou? Jodi a mèkredi. Gade, gade, talè, talè, ban m yon mosyon, ban m yon mosyon, ban m yon mosyon. Talè, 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 talè. 4 7. Cheri doudou, talè a, ou t ap pale, m di misye, m di misye ba fon ti pale. Pale, monchè. Ou fini, ebe, ok, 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 talè, ban m, tou lè de stop, tou lè de stop, tou lè de stop. 4 7 fin pale. Lè w fini. Gade, gade, n ap planifye yon pwojè. Sa k n ap planifye, n ap planifye pou n sòti pwojè a, men nou poko chita sou ki dat, sou kòman n ap sòti pwojè a. N ap planifye pou n sòti pwojè a. Frè a, misye di, misye di m, misye di m, li upload li sou TuneCore. Men m M poze w kesyon an wi. Èske se anvan oubyen apre ou te ou menm ou te fè diss track ou a? Ou upload Non, m pa konn kilè ou upload li. But, but, ou menm ou te gentan fè diss track ou a lè w te ekri m nan, lè w t ap di m bro a. Ah, ou yo, ou vin fè sa, w ap wè lè w ap pale m silans. Poukisa lè m ap pale ou pa ka silans tou? Anyways, men sa, men sa ki pi enpòtan. Bro, ban m di w. Men sa ki pi enpòtan. Men sa, men sa m konprann. Bro, ban m di w, men sa ki enpòtan. Bro, ban m di w. Ban m di w sa ki enpòtan, bro. Ou menm ou fè diss track ou. Lè sa mwen menm m poko lage mizik sou Trinecom, m poko fè anyen. But ou menm ki motivasyon ki fè w fè ou fè diss track ou menm? Paske Arbenz, Arbenz fon tweet sou mwen. Ou pa gen dwa reyaji konsa. E konsa m jwenn li. M dakò. Ou pa gen dwa reyaji konsa. Sa se opinyon pa w. M dakò ak sa wi. Ok, fon ti silans. Fon ti silans pou m pale. But jou sa, lè w te fè tweet, jou sa ou te resevwa la, ou te fè tweet ou, e pa vre? Alèz. Kisa w te di? Oh, on ti rapò e. Ok. Mwen menm kisa m te fè? Kisa m te di w lè m te kominike avè w? Ou ekri m. Ou ekri m ou di m bon, ou t ap ekri m ou pa janm tande m. Enben ok, jodi a, sa k sot pase a la, tèlman. Ban m di sa m te di a. M di yo, m pa ka jwenn ou. Bon mande m aprè sa ou di bon di. Bon mande m sa w te di. Ou menm, ou menm ki mèt live la, Gandhi, ou ka repete sa m te di a, kòm m te voye screenshot la ba ou? Yeah, men screenshot la la, m gen screenshot la nan men m. Nan screenshot la, premye screenshot la di ke, yo, sa k gen la, kounya m leve, m wè pòs ou an. M konnen se egzakteman ti pale anpil sa yo nou te prevwa pou dekachte, pou n frape. Ou pale twòp bro, poze monchè. Kounye a li di kon e trak sa yo pa dwe jis ret nan tiwa paske tan e paske tan bay sakrifis fèt pou yo epi m jis pa janm tande w. Gandhi, èske w aksep, èske w dakò ke mwen menm m te ka fache pou pòs misye a tou? Se pa fache m ka ye. Yo bro, bon m di lè w ap pale m silans, lè m ap pale silans tou bro. Ok, ok, tande, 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 pa gen tan k ap pèdi tout nèg la. Sa vle di, non, pa di m pa gen tan k ap pèdi paske mwen menm m te silans pou m bay misye pale Gandhi. Pa enpeche m pale paske misye pa ka pale. Paske misye pa ka silans. Bro, non, m ap avanse mwen menm. Poze Gandhi, ban m di w. Mwen menm m te ka toujou fache pou pòs misye a. M pa fache. Sa m fè, m vin kot misye. M di, yo, se egzakteman sa nou te prevwa paske mwen menm ansanm avèk misye, e poutèt sa nou pa lage ni foto, ni videyo, lè nou ap rekòd, lè n ap bagay. Paske nou prevwa pou nou fè yon bif antre nou. Ou konprann? Anvan track soti. Èske w la, Gandhi? Alèz. Ok. Kounya mwen menm lè m wè misye fè pòs li an, mwen menm bon, m bay just opinyon m se yon bagay ki veridik ke misye pa fè punchline bro. Ki se yon bagay ki veridik. E w ap wè nan menm pòs la m ap di ke misye se yon gran lirisis bro. Misye se yon bout lirisis, misye fè this, misye fè that. M pa disrespect misye nan oken ka. Ou konprann bro? Epi pou m kontinye bro, m di etandone se sa ke nou menm nou te prevwa pou nou soti mizik lan, m pa menm bezwen konnen a ki optik ou fè l. Pou m mouton tèlman m pa sou bagay bif wi, m di misye wè egzakteman nan moman sa, ou ka li tweet lan pandan m ap pale a. M di wè nenpòt videyo nwa e blan ke nou fè nan moman sa, l ap bon. Lè misye vin pale m de bagay kanal la, m di wè la, sa pa, si sa, ti pawòl lan, ti pa bay mwen ma Bentz lan, ka fè pil tole sa, se pa on track n ap lage ke moun yo pa pral just klike pou al sipòte fanatik, ki al sipòte moun pa yo a, jwè pa yo a. Konsa m te di l egzakteman. Bon, sèke mwen m pa sou okenn bagay bif. Ou konprann sa m di w? E lè sa, ou konnen lè m fin pale a misye sa m fè? M di w m regrèt ke w pa ka jwenn Bentz sou apèl sa. M rele Bentz. M voye track bay Bentz. Eseye met Bentz sou apèl la baz. M voye track bay Bentz. M di Bentz, m voye screenshot la ba ou tou lè m voye track la bay Bentz bro. M di men sa n ap fè, men sa nou pwojte fè. Bro, tout bagay konkli, w ap wè, menm misye apre pòs li menm li di w lan ke l fè l te fache, l te di se dat la, li aksepte ke track la soti. E jan m te di l lan, track la ap soti si l pa a videyo, selon disponiblite misye, l ap soti avèk odyo. Ou pa wè m di sa nan mesaj la, Gandhi? M genlè m pral jwenn a Benz sa e talè. M di nenpòt sa li a, si l pa ka videyo, a tout videyo l ap avèk odyo. Whatever sa li a. Paske nan moman sa, moun yo ap klike pou jwè pa yo a. Ou konprann sa m di w, gang? Ok. Bon, men sa m konprann. Mwen pral di nou sa m konprann. jan nou di a se kareman se yon pwoblèm kominikasyon oubyen malantandi. M pral li sa m konprann. Kisa li ye, se ke ou menm a misye, nou rankontre nan yon pwogram. Yo, ou konn sa l ye, ban m di w sa l ye, Benz. Ban m di w sa l ye, ban m di w sa l ye, bro. Yo, alèkile ka gen MC ki poko ka, ki poko ka dirije piblik yo, ki kite piblik yo dirije yo, bro. But I'm not on this type. M pa nan type sa, m pase level sa deja, bro. Ou konprann? Paske jan m di w lan, bro, I swear, I swear, on featuring avèk 4-7 pa t ap rapòte m anyen, bro. Paske mwen menm piblik 4-7 la, m gentan pran l deja depi lè m nan BBC, bro. Ou konprann sa m di w? Piblik sa m gentan akapare m de li. Donk, fon piblik sa, m gen plis abone ke 4-7 nan tout rezo yo nèt, bro. M gen plis fanatik ke 4-7, m pi gwo atis ke 4-7. For real, bro. But, anyen, okenn featuring tankou, m just fè l for the game. M just fè l pou game nan. On featuring, Block, BBC, 257, nou te kachte, ok, nou kwaze, m wè, pwen komen nou se sa li ye. Ou konprann sa m di w? M di ok, n ap fè on track konsa. M vini, m vini avèk refren m, m vini avèk beat mwen. Ou konprann? Mwen pase pran men nan studio, moun mwen mikse mizik. Pa gen anyen, e pa moun mwen k fè l. M ka di e sèlman vokal misye mete, e pou misye pase met vokal sa, se mwen menm ki pase pran l al met vokal sa. Ki, kòman, ki desizyon w gen dwa pran si ok, mwen menm mwen pa jwenn ou, nou te sot, nou t ap soti yon pwojè 5 septanm, pwojè a pa janm soti, ou pa janm kominike avè m, malgre m kite mesaj pou ou, nou di sou dat nou ban m tande kounya la, pou mwen menm m ta deside soti pwojè sa. Menm si se ta avèk pwòp konviksyon pa m. Ou konprann sa m di w? Paske se mwen menm ki pran inisyativ tout sa k ap fèt de track la, bro. Yo, bro, Kimi on the track ki fè beat la. Mande Kimi ak kiyès li konn kominike, kiyès ki bay 10 pousantaj pa l la. Mande kiyès ki mikse mizik lan, Jan m konprann bagay la, se kòmsi se te track pa w. Track pa m, wi, bro. Ou featuring 4-7 sou li. Bagay, mande 4-7 ki sa l fè sou track la. Bon, mwen menm silans, mande 4-7, apre vokal li, ki sa l fè. Talè, talè, bon, ok. M ka pran ti mosyon. Ale non, 4-7. M ka pran ti mosyon. Ale 4-7. Ok, m pral bon. Eben, si w tcheke m, an sa vle di pou tcheke m pou yon pwojè. M pa tcheke w, m pa renmen lè w ap di m tcheke w. M pa renmen lè w ap di l. M tcheke w, m te ka toujou kominike avèk nenpòt moun pou fè yon beat. M te ka toujou tcheke nenpòt moun pou fè yon enstrimantal. M pa tcheke w. Se mwen menm ki gen machin, m pase lakay ou. Sa vle di pou m te vin a beat la, ou tcheke m, epi mwen menm ankò pou m vin a beat la. Nan EP m t ap fè a, ou pa t ban m beat tou? Èske ou pa t ban m beat nan mizik, nan EP n ap fè a? EP 7 track la, ou pa t ban m beat tou? Non, men jodi, non, ou di ou vin a beat. Reponn! Èske ou pa t voye beat pou mwen tou? Of course, ou oblije fè sa. Èske ou pa t voye beat pou mwen? Èske ou pa t voye beat pou mwen, 4-7? Antouka, mesye, sa m ap di nou. Talè, Gandi. Gandi, talè. 4-7, ou pa t voye beat pou mwen tou? Lè nou fin pale, nou fin met, nou fin ap, ok, ou Track sa ou voye beat pou mwen yo. M te met vwa sou yo. Yo t ap track pa w, bro. Yo t ap track pa w. But se mwen ki bay beat, se mwen ki bay, ki vin avèk refren, se mwen ki vin avèk sijè, se mwen ki pase pran w, mennen w nan studio, se mwen ki bay moun mikse mizik, se mwen ki fè video li. Tout bagay sa yo, se mwen ki fè yo, bro. Kòman mizik fè pou ou? Ou pa ka tcheke m pou m fè yo ankò, bro. Yo, kòman m tcheke w? Nou kwaze, m gen machin, se mwen ki gen machin nan, m pase lakay ou. Talè, talè, nou pa patnè de, talè, fò fon lojik, fon lojik, talè, fon lojik, Bro, talè, mizik ki rele, mizik ki rele Biden nan, love Biden, bay, love, lanmou Biden nan, e pa la, talè, talè, lanmou Biden nan, e pa lakay mwen l anrejistre? Talè. Èske e pa lakay mwen record? Èske e pa record, èske e pa lakay mwen nou fè l? Alè, son pwojè n ap fè a de, ou kwè m di sa? Ki pase pran lakay ou a machin pa m vin lakay mwen avè w. Ebyen se sa menm jan tou. Ou tcheke m lakay mwen. Ebyen talè, Gandhi gade, ban m di w yon bagay Gandhi. Tout te gen machin ou t ap just pull up bro. Gandhi, Gandhi, Gandhi. Tout te gen machin ou t ap just pull up. Pa di m tcheke w la tankou pou pran tankou se paske tèl mwen atis, paske you ain't nothing bro. Pa di e paske ba ou atis, paske ou pa gen okenn popilarite pase m nan okenn kote bro. M pase pro paske se mwen ki gen machin nan. Sinon si te gen machin nan bounda w tap just vin lakay mwen. Ok. Ke m gen dwa pa gen Ok. Tande, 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 tande. Driver oubyen Uber, m pase pran w, m vin lakay mwen avè w, oubyen m pase m al lakay ou. Bon, si w te gen machin, ou tap just kouri lakay mwen, oubyen w tap just kouri nan studio. E mwen pase pran w, chak jou studio, e mwen pase pran w, bro. Chak jou studio, e mwen pase pran w. Jan w ap di l lan, se tankou, se tankou, m tcheke w paske w se yon bout atis. Non, m tcheke w paske w pa gen moute desann nan. M tcheke w paske w pa gen moute desann nan e mwen k fè l. M pase pran w lakay ou, n al nan studio, bro. Pa di l paske tankou e tankou e tcheke m tcheke w. Non, you ain't nothing, bro. Gandhi, Ou pa gen popilarite pase m, pa gen okenn rezo yo plis pase m 1. Ou pa atis pase m 2. Jiska prezan ou fè, ou fè hit sou on, sou on, avèk on gwoup, on boy. Mwen menm m fè hit pou kò m solo e nan baz ou ankò m desann pou m al fè hit. Come on, bro. M fè hit paske m te bezwen, m fè mizik sa avè w paske for, just for the fame, bro. Just, just pou tèt, pou, pou, come on. But you ain't nothing, bro. Ok, Gandhi. Gandhi, èske w ap tande? Talè, talè, ban m di w bagay. Li 8h30. Li 8h30. M vin avèk refren, m vin avèk beat mwen, m vin ak sesi, m vin ak 50 pou y ap vin bon, fò ban m 50 pousan sesi, sela. Sorry. M ap di w yon bagay, m ap di w yon bagay. M sou album Blaze One, m sou album entèl, entèl sou album mwen, entèl sou EP m, entèl, m poko janm konnen bagay 50 pousan sa non. Poze, man. Ou ka wè w ap mande 50, come on. Poze, relax, man, relax. Ok. W ap mande 50, kòman w ap mande 50 la? Tande, tande, tande. Ok, Tande mizik ou, sa fè mizik ou. Ok. Ou Ok. Fucking kite bagay, fucking fanm pran tèt ou, moute desann ki la jiskaske w ap vin fè kakò kounye a w ap vin pran. Poukisa ou menm, ou pa t gen kran lè, lè ou te fè pòs ou an, lè m te di yo, m pa konn poukisa w fè l non, poukisa w pa di yo, m kanpe dan bang sou ou wi, m pa ret sou ou, poukisa w pa di m pa ret sou ou, poukisa e griyen w t ap griyen dan w? Poukisa w pa just di yo, PIC m pa ret sou ou, m p ap fè track? Poukisa se lè m pibliye track la w vin di m sa? Ou te ka kanpe dan bang ou di m sa? Ok. Gandhi, èske w pa gen, èske w pa gen screenshot yo kote m moutre w lè misye fin fè pòs li an? M kominike avèk misye, men kisa misye di m. E pa ri ou wè misye ap ri? Yeah. Ok. Bon, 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 bon m di nou bagay, mesye. Yo just, Bon m di nou bro. Ou te ka kanpe dan bang ou di m men sa w ap di yo, PIC m pa ret sou ou, m p ap fè track ankò. E jou m ap sòti track la menm, ou ekri m ou di m ou p ap fè track ankò. PIC, fò w ban m fon ti pale. Fò w ban m fon ti pale. Non, bro, bon, gen tout screenshot sa yo nan men w tou, fò w ka fè entèvansyon avèk yo tou. Ban m fon ti pale. Cause nan fen jounen an, m pa vin fè, m pa avoka pyès nèg. Ou pa avoka pyès nèg, men w ap fè yon entèvyou kote ou menm ou gen evidans nan men w. Men sa m ap di, men sa m ap di, men sa m panse. Men sa m panse, men sa m panse. Nan ma sa m konprann, e nou ap tande m, men sa m konprann. Evidans sa w gen nan men w, ou pa p fè avè yo. Tande non, man, come on. Abenz fè yon tweet, e nan tweet Abenz fè a, li pale de 47 se youn nan moun ki se dope, se punchliner. Èske w ka li sa m te di a? Kounye a, pandan li di pou li se punchliner, ou menm nan tèks pa w la, ou jije ke selon sa punchline vle di, misye se yon gwo lirisis, men l pa yon gwo punchliner. Exactly. Ok. Sa vle di ke, kèlke pa, nan konpreyansyon pa m de la choz, ou pa diss misye. E menm Si ta gon moun ou diss, respè. M di misye son gwo, m di misye son gwo lirisis. Kite m pale, Exactly. Pik. Non, e pa kèlke pa. Si te gon nèg ki ta, si te gon nèg ki ta, e pa kèlke pa. Se egzakteman sa m di menm. Mwen di, K7 son gwo lirisis, but misye pa punchliner. Ok. Ok. D'où son presizyon. Alò, si w met presizyon an, si gon moun ki ta sipoze plis fache, mwen panse se t ap Arbenz ki ta sipoze plis fache, cause nan fen jounen an, se kaye Arbenz ou korije. Egzakteman. Paske ou di Arbenz, misye son gwo lirisis, men l pa yon gwo punchliner. Kon a pati de la, e 4-7 li menm reponn, pou l, nan plas pou li reponn avèk menm respè a, li trete w kòmsi tankou se yon ti MC jan l di nan tweet li a. Ti rapè. Li pa tankou non, li di, gon ti rapè ki fache. PIC, si w vle pale pou mwen, ke m fèmen bouch mwen Non. pale. Pale. Ou pa di Ah, ou kite nèg la pale menm. Li pa tankou. Ou kite nèg la pale menm. Li di l egzakteman. Fòk ou ka straight ansanm avèk pawòl w ap di yo tou, homeboy. Misye di l, e pa tankou. Nèg la pale menm. Li di l menm. Li di PIC, li di gon ti rapè k fache tag li. Ok. Kounye a, apati de la, ou ekri misye. Lè w ekri misye nan telefòn, lè w ekri misye nan lè w ekri misye nan tèks ki nan screenshot la, ke m ka li pou moun yo. Ankò yon fwa, kote li? Ou di konsa ke bon, se tankou e sa nou te bezwen, vini, e kote li, kote li, la, men screenshot la. Yo, sa gen la, kounye a m leve, m sot wè pòs ou an, m konnen se egzakteman ti pale anpil sa nou te bezwen. Sa vle di ke, kèlke pa, gon bagay nan rap, pou moun k ap gade yo, ki rele controversy selling. Kote ladan l, nou kreye bif lan, epi kote lè gen pale anpil sa yo, nou ka vann li. Se sa m konprann nan sa. Kounye a, pi devan, li pi devan ou di konsa ke ou panse Bizly e trak nou fè yo li pa ka ret nan tiwa paske nou bay sakrifis, nou fè tan pou sa, e ou panse Bizly nenpòt videyo nwa e blan pou bif blòk la ap kraze street la. Sa vle di still ou toujou nan business mindset. Mindset. Ok, so, e 47 reponn, pil pawòl anpil ap fèt sou rezo a, e mwen, mwen menm mwen push li, e m t ap panse sa talè a. Sa vle di kèlke pa, misye kowobore a sa w di a. Exactement. Ok. Kounye a, e, n ap prepare tout bagay pou n. N ap big up J-Blick sou live la, my nigga J-Blick. Ok. Boum, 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 zwing. E n ap prepare tout bagay pou n foure l nan mitan paske la, mwen pa anpil la stil fèt nan moman an la, apa track la, moun ap bay klik, menm nou, e pou yo al kanpe pou jwe pa yo bay sa. Bon, sa pa. Kounye a la pi devan, m pa konn ki jou l te ye, 47 ekri w, li di konsa, bro, track la, antre parantèz. Thursday, li ekri Thursday. Thursday, non, li ekri today nan pa m nan. Ok, ok. So, e track la, e beef block la, n ap cancel li, m vle fè lòt shit pito. Ok. Epi se lè sa ou menm ou di misye domaj se tout kò m ap tann la, epi ki track m pral pèdi tan fè avè w ankò la bro. On pwojè n ap prepare ou pa janm vle sòti l tèlman w ap chanje lyrics. Pa gen 3 jou n ap planifye jan nou pral drop e ou wè m wè ou fè pòs ou diss mwen. Malgre sa mwen ekri w still planifye jan n ap lage kounya e m wè m wè ou fè diss track ou ok wè m wè ou fè diss track ou depi epi ou jis vini dim nap cancel li poun fè yon lòt ou pran pou yon ti jwèt nèg pa si m pa tap sòtil m pa tap menm reponn pòs ou yo. Exactement. So sa vle di ke menm menm repòs ou tap ba misye yo se paske ou rantre sa toujou nan controversy selling nan pou ka pou ka Hein? Mèt fon ti pale. Yes. Ba, eben pale non. Yo, tout lè sa, m pale a misye, n ap, n ap, n ap comment, n ap di men kisa n pral di, men kisa n pral dat, ou konprann, men kisa n pral dis, n ap, n ap, n ap pwomote tout bagay yo bro. Ou konprann? Sèl, m di w, sèl lè m konnen misye pral lage track la, se egzakteman, m di w, le lendemain ke li menm li fin lage track la. Li fin lage diss track li a ki ka nan anviwon 5, 4, 5, 6, 4, 5 è yo, epi blòk 2 zè di maten, misye just ekri m, yo bro, w ap diss mwen, w ap ekri m bro, man. Come on. Ou gen tout èn sa yo nan kè w ap ekri m bro, poukisa? Bro, m pa, n ap dekache mizik la, m ap fè yon lòt shit. Di misye non, man. M di misye men sa k genyen, m voye screenshot la, m di w men sa k genyen. M di w m gentan dekachte l wi, e sa m ap tann mwen menm. Men sa m ap tann. Ou konprann? E tune kò m ap tann ban m repons pou m dekachte. E tune kò ou konnen l bro. Èske w konn, èske w ka cancel pandan w fin pibliye sou tune kò? Ban m, ban m google it. But m pa, jan m di w deja, sa poko janm rive, m pa kwè l ka fèt. But mwen sa poko janm rive non. Se m google it. Can you cancel Google? Ou p ap kapab bro. Depi w lage sou tune kò, ou p ap ka cancel li. Ou konprann? Ou p ap kapab bro. But anyways, kounya la sa gentan fin pase. Kisa ki next step la? Sa, lè m di kisa ki next step la, pa gen anyen m ka fè ankò. Paske mizik yo gentan sòti, misye gentan diss ou, and tankou 2 MC, jan m di, mwen panse ke se tankou 2 MC, pa gen 2 MC. Se te 2, se karate n te ye, n t ap pete goumen, se kòbòy nou te ye, n t ap fè yon duel. Se rapè nou ye, èske nou gen grenn pou nou manche plim nou pou nou kontinye? Yo bro, se egzakteman pwojè a sa te ye wi. Pwojè a se te kisa? Se te fè yon EP, yon EP 6 a 7 track, Ladann nou te gentan gen 2 ki record. 2 ki record la, 2 se mwen menm ki vin avèk refren, se mwen ki dekachte. Ou konprann sa m ap di w? Se mwen ki toujou jan m di w lan, etandone se mwen ki gen kap voum nan k pase pran misye, epi tou k dekachte. Konsa l toujou ye bro. Ou konprann? Epi rete m rete m just pa tande frè a, epi m ret nan mwen menm, epi tout sa m di w k fè m pa tande frè a se pòs Arbenz fè a, epi mwen menm m reponn li, epi misye li menm li chwazi fè tweet pa l, epi lè l fè tweet pa l la, epi mwen menm m di a egzakteman bro, se sa m t ap, nou t ap tire pou track la, nou pa konn, m pa konnen si se avèk menm optik sa w fè l non, but se moman pwopis pou nou lage track la, sa n ap fè, n ap this, n ap that, men sa n ap fè jiskaske misye ap pale. Ok, This is first, please note that we cannot make the following changes on the release has been distributed. Ou pa ka add, ou pa ka delete on recording song. E w ap wè, lè m voye l bay misye, w ap wè bro, ke, kisa ki, kisa w wè Tune di nan screenshot m voye ba ou an? Kisa w wè l di? But, bon, kounye a la m di nou ke nou pa gen anyen ka fè ankò. Lè m di nou pa gen anyen ka fè ankò, tout nou avanse. Thank you guys. Sa vle di, Tchouko gentan aksepte. So, kounye a la, kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Cause, nan fen jounen an, mesye, e jan w te di talè a, m panse game nan bezwen sa, like, game nan bezwen sa. Lè m di game nan bezwen sa, èske nou vle fè, e, se kòb ki genyen? Paske ou di ke, PIC di ke li pi gwo MC pase misye lontan nan tout kategori. Ki bò m di sa? Non, ou sot di sa talè a la, ou di ke ou gen plis numbers. Non. Sa w te di. E ou te tcheke. Talè, sa w te di talè a. Ou gen, sou rezo sosyal yo gen plis nimewo. Tout bagay nèt, m gen plis nimewo. Ok, ou pi atis. Se sa w te di talè a nan vòs. Tout bagay yo nèt, m gen plis nimewo. Ok, ok, ok. Bò kote a, bò kote lòt bò a li menm, e ou di, an palan de 4-7, ke 4-7 di li menm si se pa t pou sa, se peye ou t ap peye l. So sa vle di ke 4-7, Ok, te bo lakay ou. Lè ou menm ou t ap lakay mwen, kòman ou te vini? Ok. 4-7 di konsa ke pou li menm se li ki pi gran. Ou pa t menm gen kòb pou peye driver mwen ki te tcheke w tou menm. Talè. Kounya la, mwen menm nan mizik mwen ye. Kounya la, 4-7 di l se li ki pi gwo a. Grenn jan pou n ka fini l. Grenn jan pou n fini l. E fini EP a pou n fini. Bro, Paske nou, bagay sa egzakteman, bro, jiska prezan, bro, ban m di w, e rezo sa m ta renmen konn de repons sa yo m ta renmen jwenn. 1, poukisa nou pa fini EP an? Epi 2, Talè, poukisa talè, non mwen nou poko fini a sa mwen. Yo, Gandhi, èske w ap tande sa m pral di a? W ap di w pi gwo atis ou di sou dat. Kòman fè tcheke m? Kòman Paske mwen gen machin nan, ou pa gen anyen bay pou tcheke m. Men m poko fini a kesyon an. Ou frape pòt mwen, ko, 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 ko. Lè m vin ouvè pòt la, kiyès m wè dèyè pòt la e ou menm? Kòman fè pi gwo atis ke mwen? Granm maten. Non, bon, misye di yon bagay ki fè sans tou 4 7. Si w pa gen machin, si w pa gen machin, nèg la ka vin chèche w, monchè. Talè, talè. Non, poze, nou pa t gen pwojè, monchè. Yo, nou pa t patnè non, men. Men nou te kwaze nan yè. E pa menm nan yè, non. E pa menm nan yè, non. Paske te gen tan de twa zè di maten. Nou te kwaze nan maten an. Nou te pale ke nou t ap frape. Ok, m tcheke w. Sa w te fè m malonèt, monchè. Ok. Ou fè track avè m. Tande, m ap reponn sa ankò. Ou fè track avè m. Ou diss mwen, malgre w diss mwen, m ekri w, ou di m wi e sa w wè, ou push li, n ap frape ansanm. Poukisa w pa t just fè m malonèt pou sa yo menn? Come on bro. Kisa? Ok, m ap redi n nan bèl bagay konsa. Ou se MC, misye se MC. So èske n ap fini EP a? De ki bagay nou pral pale mwen menm avè w? Èske n ap fini EP a? Non man, pran m pou jwèt m pap fini EP a misye monchè, come on. M tcheke 4 7. Poukisa? Bon m gen machin. Yo bon mwen jis lisey. Lisey a kenenpòt 30, a nenpòt 25, 30 minit de lakay misye. Kòman w pral tcheke m? Ou pral peye? Bon pa menm gen kòb. Come on. A kisa w pral peye? Ou pral peye Uber pou vini? Pou n al nan studio chak lè nou pral nan studio bro kòman n al nan studio mwen k toujou pase pran w ebyen paske w twò atis ki fè m pase pran w bro paske w gwo atis ki fè m pase pran w tou donk pou n ap travay yon EP ansanm m te dwe al nan studio a epi ou menm tann ou nan studio a yo ou son ti jwè bro man. Ok 4 7. Kòman. kò m, m te dwe al nan studio a pou kò m. Epi tout tan nou, bon mwen toujou pase pran pou n al nan studio, men se pa mwen ki toujou pase pran paske mwen gen machin nan bro. Talè, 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 talè. Yo, misye ap di yo pa talè, Gandhi. Ok, èske w ap tande m Gandhi? Ok, w ap tande m la ay? Yeah. Kiyès ki di lòt fòk nou frape yon pwojè anvan lè l fèk kwaze m? Mwen menm ki di sa. Enben men. Ok, tande. Kiyès yo? Gandhi, èske w ap tande m? Fe bouch ou baz. Ok, m ap pe bouch mwen. Gandhi, Gandhi, èske w ap tande m? M ap tande w. Misye kwaze m nan yon klèb. Nan yon brèf pase, nan yon brèf pase. Premye fwa, m poko menm konn misye menm. Ok, misye di m, yo, fò n fè yon bagay wi, paske anpil moun di nou, nou toulède se pawolye, nou toulède prèske gen menm vibe, nou rèd. Yo, ou gen, ou gen, ou rèd wi bro. Fòk nou fè yon bagay ansanm wi. Konsa misye di m nan la sware. Epi bwè kleren, bwè kleren, n ap trip nan klèb la, apre sa m al lakay mwen. Menm lè m prale a, gade, gade, menm lè m prale a, misye pa konnen menm. Èske w konn lè m ale? Ou pa konn lè m ale. Ki bò n t ap fimen an? Gade, nan klèb la. Hein? Ki bò n t ap fimen? N ap fimen devan klèb la, n ap trip. Kounye a, gade, ou pa menm ka di nan machin mwen m t ap fimen? Ou pa menm ka di sa? Ah. Ah, ou wont pou di sa menn. Kot sa ou wont pou di a? Tout moun gade. Wè bagay machin wap pale la, pa pale l pou 4 7 menn, paske tout moun 4 7, tout moun konn 4 7. Men pou moun bro, tankou nan sans, yo bro. Pa vin pale de machin la non menn, mwen pale de, gade, pa vin pale de machin. Bagay machin, tout moun konnen m deja baz. Pa pale, e ou, e ou k sezi bagay sa yo. Kòman n al nan studio lè n pa nan studio? Gade. Talè. Eben, poze non. Ou pase tcheke m. Kòm premye moun. Egzak. Poze baz. Relax. Poze. Kalma. Son gwo atis, ou te dwe ka rive pou kò w. Poze monchè. Pale. Bon pale. Bon pale. Lè w fin pale, m a pale. Eben ok, bon m poko pale. Lè m pase tcheke w, se paske ou pa gen aktivite nan men w, epi ou pa gen machin nan Non monchè. Eben ou pa fò m pale, ben pale ou menm. Ou pase tcheke m, gade, ou pase tcheke m, paske se ou ki di m fò n fè pwojè ansanm. Ok. Premye moun ki kwaze m ki di m ann fè pwojè ansanm, kiyès ki pou tcheke lòt la, mesye? Ok, bon, bon fon pale. M mèt fon ti pale? Gade, gade, Gandhi, Gandhi, ou pa avoka, ann fon jijman. Ou pa avoka, ann fon jijman. On nèg ki kwaze yon lòt, ki di lòt la, yo, fòk nou fè pwojè wi menn, m konnen w rèd, tout moun di nou gen, nou prèske sanble kòmsi nan vibe lyrics, nou rèd, fòk nou frape, kiyès ki pral tcheke lòt la? So, èske Nèg ki te di lòt nèg la sa? Èske nou reyalize sou sa nou bloke? Non, Sou tcheke. Non, misye fiske, misye fiske pou tcheke. Se pi piti bagay la, wi, pale de machin, men. Tout moun konnen konbyen machin. Misye pa menm gen, misye pa menm gen viza bro. Bon depi se, kòman m ta, e pa mwen pou tcheke a machin mwen menm pou n al nan studio? Kòman l te dwe ye Gandhi? M te dwe al nan studio pou kò m fè misye peye, fè misye peye InDriver oubyen Uber bro. Ok. Yo, wè nan ki pwen misye desann tèt li menm. Gade, Gandhi, Donk paske m tcheke a machin mwen, paske mwen menm gen machin mwen nan dèyè m. Poze, Paske m gen machin mwen, tcheke w, sa se pi gwo atis bro. Mesye. Se tòg, se tòg, ba de Gandhi, ban m fon ti pale, bro. Ban m fon ti pale tou senp. Ban m fon ti pale, Gandhi. Ok. Gandhi, ban m fon ti pale. Kasèt. Ban m poze w sèl grenn kesyon. Talè. Bon, bon, bon poze w kesyon. Apre sa w ap ka pale. Ou dakò? M ap tande w. Ok. M te, m te mande w pou n fè yon track oubyen yon EP. Ou te mande m ou tcheke m pou n fè yon track. Epi kiyès ki pale de EP a? Mwen menm ou vin mande m yon track. Ebyen bon, M wè track la. Bon m di w bòdè, ou te ka toujou fè yon track apre sa pa janm. M santi m gen level. Gade, gade. Pale, bon fon ti pale. Poze, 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 poze. Gandhi, Gandhi, Gandhi. Bon fon ti pale. Ou tcheke m pou yon track. Pale. Poze, ou tcheke m pou yon track. Poze kesyon. Poze. Gade, ou tcheke m pou yon track. Mwen menm m santi m fò, m gen bagay nan men m. M di w ann fè yon EP monchè. Ok. So, chak lè n ap fè EP, chak lè n ap frape EP a. E mwen k pou tcheke, e mwen k tcheke w pou n al nan studio. Chak lè n ap record yon track. Mesye. Non monchè. Ok. Men sa n ap fè. Men sa n ap fè paske wè, k pa fè tcheke pa tcheke a, li piti anpil. Gandhi. Eskize m, li piti anpil. Kòman misye ta pral fè tcheke m pandan ban m di w. Talè, Gandhi, ban m di w ti bagay tou kout. Ou wè pou mwen, pou m al nan studio a, Gandy, tande wi cheri. Pou m al nan studio a, mwen menm mwen rete Lisey. Nenpòt moun ki Santiago anba live la ap tande, mwen rete Lisey. Talè, fon ti pe bouch ou pou m pale. Mwen rete Lisey, studio a li menm, li rele, li rete, li on distans, donk fò m pase bò kot kay 4 7 pou m al nan studio a mwen menm. Ou tande m bro? Ou tande m ba, ou tande m, ou tande m Gandhi? Yeah. Donk fòk mwen pase devan kay, bò kot kay 4 7 pou m al nan studio a. Gandhi, kòman l t ap toujou ye Gandhi? Pandan e mwen ki gen machin nan. Men apa m pa wè sa son big deal bro. Pa pale de machin menn. Gade tout moun konn 4 7 deja menn. Pa pale gade. Men de tcheko m ap pale, sou kisa m tcheko? Gade bon gade kaka. Sou kisa m tcheko? E pa sou studio m tcheko, e pa sou machin mwen m tcheko? Ou moute machin nan epi n al nan studio a? Donk sa vle di ou tèlman atis m ap pa. Ok. Ebyen ou te dwe fè si sou mwen pa Antouka, sonn sa ki dwòl la, sonn sa ki dwòl la, nou fokis sou sa ki pi piti. Sou sa ki pi piti a, pi minim nan. Kiyès sa ki tcheke pa. Paske sa pou nou vle konprann. Pa sa pou nou vle konprann. E mwen gen Kit se ou machin nan, kòman ou t ap fè tcheke m? Ou t ap tcheke m nan Uber? Gade bro, m tande koko koko nan pòt mwen. Tande. Ou pa konprann. Kit se ta. Koko koko. Kit se, kit se ta, kit se ta, kit se ta 4 7, 4 7. Kit se ta ou ta tcheke PIC. PIC, sa pa vle di ou pi gwo MC pase PIC. E si PIC ta tcheke, paske, mesye, tande, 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 tande. Si n ap di sa, nèg ki te konn gen machin nan barikad la alepòk, se pa li ki te pi gwo MC. Ki se, ki se, ki se Master Son. Konprann? Sa vle di ki sa, se pa se pa machin nan ki fè sa. Sa vle di ke si nou kwè nou se MC, se pou nou met grenn, se pou nou met grenn. E mwen gen machin nan ki pou Tcheko, bro. Kiyès ou pa, bon m di w, bro, pou studio a, studio a pi pre 4 7 ke mwen. Donk se mwen ki pase bò kay 4 7. Fon ti silans, bro. E mwen ki pase bò kay 4 7 pou m al nan studio a. So, kounya ann avanse, ann avanse. E dayè ou te di, misye, misye te di, misye te di konsa, misye, ou te di misye pa, ou te di misye pa punchliner, misye pa punchliner, son dope lyricist, right? E mwen gen machin pou m tcheke misye pou n al nan studio a, e bro. Si misye pa punchliner, si misye pa punchliner, ou se dope punch, dope punchline, punchliner a, ebyen ok, so, E monte son track. Paske jan m te di n deja, si n te de kòbòy, si n te de kòbòy, si n te de kòbòy, nou t ap fè gè, nou t ap pral fè duel. Si n te karate, nou t ap goumen. Mwen, mwen toujou di sa, lè yon nèg ap pale de rap kreyòl, ou di w gen grenn, mwen di w ann chita nan yon deba. Yo, m regrèt ou pa ka mete Ben sou apèl la pou m di w ke apre misye te fin fè pòs li an di. Ou wè lè m kanpe, lè m kanpe, lè m kanpe, se yon gwo statement m pral fè la. Ou wè lè m kanpe m di 10 an aprè m, 10 an aprè m, Rap kreyòl poko ap jwenn yon moun ki nan nivo m nan rap kreyòl. Klè. Yo. Kounye a yon nèg ou pa kwè, menm la envite m nan deba. Yo, moute screenshot Kounye a. voye track bay Benz, bro. Kounye a sa pou n fè. Bagay, bro. Sa pou n fè. Ou nan pale de gwo atis. Sa pou n fè, e de MC ke nou ye, si sa n ap fè, si n ap fè 3 track, si n ap fè bagay, epi pou n detèmine. Poze frè a kesyon sa pou mwen. Mande l poukisa pwojè a pa kontinye. Yo. Èske se kòb ki manke? Si se kòb ki manke, rap kreyòl ap jwenn kòb. Yo, bon, jiska prezan, mwen menm m pa konnen. Paske mwen menm m gen machin nan pou m toujou. M gen machin nan, m gen studio a, m gen beatmaker, m gen tout bagay yo. Kasèt li menm se vwa l sèlman l konn bay. Yo. Ki sa n ap fè? Big up, big up, ki M p ap frape avè w. Poukisa m pral frape avè w? Poukisa? M ap pale, m p ap pale avè w. Fèmen bouch ou san prensip. N ap frape. Bon di n ap frape. Men, men kijan n ap fè l? Men kijan, si nou vle fè l, men kijan n ap fè l? Men kijan n ap fè l? M p ap fè l. Men kijan n ap fè l? Epi, ou p ap tande vès, ou p ap tande vès misye. M p ap fè l, bro. Wè, ou wè sa k bèl la? Wè Big Block? Wè tout dis ou wè m bay misye. Tout dis ou wè m bay misye. Tout dis ou wè m bay Fantom, misye anndan studio avè m ap record tout lè sa yo. Nou record tout bagay fèt devan, tout bagay. E pa tankou e beat la k ap pase n ap ekri. Ou konprann boy? Come on man. M p ap record bagay sa, m p ap fè bagay sa ankò bro. Poukisa? Di w m di w, ou konn se tout sa k vin pase, men tout sa k vin pase. Sa vle di gen dwa gen nèg ki poko ka jere presyon piblik bro. Ou konprann sa m di w? Piblik ap fè nèg, paske m di w se bagay nou chita n ap antreprann antre nou bro. Nou pa, m gen, jiska prezan talè, sou telefòn mwen m gen foto, m gen videyo, m gen tout bagay ke nou fè nan studio, ke nou di nou p ap lage jis pou moun pa konnen ke nou anrejistre track ansanm. Ou konprann sa m di w bro? Pou moun pa konnen ke n ap rap ansanm. Pandan nou gen de twa track ki gentan record. Epi jan m di w lan se, m pa janm tande frè a, se lè Arbenz fè tweet lan, talè bro. Se lè Arbenz fè tweet lan, mwen menm, mwen reponn, se lè, tout tande m pa tande frè a, se apre frè a fin fè tweet lan ke mwen menm m kominike avè l, m di yo, m pa konn ak ki objektif non fè tweet sa. But, m konnen, se sa ke mwen menm avè w nou te prevwa pou nou fè. Nou te prevwa pou nou fè yon ti diskisyon, pou nou fè ti beat nou. Pou mizik lan ka mache, m pa bezwen konn si se nan optik sa yo fè l ou pa, but nan nenpòt ti videyo nwa e blan nou fè la pandan n nan studio, mizik lan pa ka pa dekachte. Misye trè an akò avèk sa e m ka pwouve w sa nan yon screenshot yo. Misye di ok, li menm li push li, ou konprann? Epi m di w tout bagay se, an jodi misye lage diss track li, Epi nan de twa zè di maten misye just ekri m li di m li pap soti track. Men tout beef m konnen ki gen ant mwen menm ansanm a misye bro. Ok. Kounye a nou tap nou tap nou ta pral fè on beef set up. Kounye a nou gon bon beef. Non bro. So, lè m di gon bon beef, sa pou fè, se mete berejèn, si n ap fè 5 track, chak nèg gen 2 track plis yon track bagay, epi pou piblik la jije. Paske w te di misye pa punchliner, sou pwojè a pou kiyès ki punchliner, kiyès ki pa punchliner. Epi tout moun fè kòb, tout moun kontan. Yo, E sa l ye. Sa w ap pale a, nou te gentan fè two steps ladan l, man. Te gentan gen 2 track ki record pou sa, bro. Donk sa w ap di an la, se pa yon bagay ki pral fèt, ki pral fèk fèt. Se yon bagay jiskaprezan mwen menm m pa konn poukisa li kanpe, bro. Apa de bagay ke mwen menm m konnen m te kite fanm misye te ap viv nan kay. Pandan misye ap pale de OnlyFans sou bòdè, fanm misye plase nan kay mwen menm m toujou ap dekachte l. M toujou ap dekachte l e mwen menm se premye moun m fè OnlyFans. Fanm misye t ap viv nan kay, pa gen 6 mwa de sela, bro. Al fè yon track pou m di sa yo nan track, pou m di sa yo, pou m site non fanm sa yo, pou m di tout sa yo. Non men, poukisa? Yo bro, nou ta fè yon bagay, li t ap fèt, tout nèg, e pa bagay tankou nèg k ap fè konplo sou lòt pou fè dis, pou fè dat, se beat la k t ap toujou la, nou t ap toujou fè track la, pèp la t ap toujou ka jije, dayè m di w nou te gentan fè 2 track ki record e te gentan gen plizyè lòt beat ki te gentan la pou sa. Ou konprann sa m di w gang? Nou te gentan menm gen dat de sòti EP an ki se dat anivèsè mwen. Anivèsè la pase m pa janm tande misye bro. Ou konprann? Epi n ap dekachte, n ap frape, epi rete m rete m pa janm tande. Tout tande m di w m tande misye bro. Pandan ke n gen pwojè n ap frape ansanm, tout tande m tande misye se lè m reponn tweet Arbenz lan m tande misye. Ou tande frè m? Epi ok so, kounye a sa gentan fini paske mwen m pap ba n manti, si bagay la pa gen kòb ladan li, pa gen pwogrè, li pa enterese m. Paske nou pral pèdi tan pou granmesi, you know? So, paske kisa k pase? Misye, ou gentan sòti trak ou a, ou pa ka rantre l. Misye sòti dis li an, li pa ka rantre l. Sa vle di ke lè li gentan avanse. E bon, jiska prezan, ou te ka mande misye ki motivasyon dis li an tou? Paske tout semèn nan n ap pale de jan n pral sòti track la, e wè m wè misye sòti dis li baz. Ou konprann? So, paske jan m di lan, sa yo gentan pase. Paske si yo gentan pase deja, nou pa ka rantre yo. So, sèl sa nou ka fè, se si nou ka fè l tounen lajan. E si nou vle fè l tounen lajan, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm ka nan middleman nan. E lajan n t ap fè l. E lajan n t ap fè l tounen. E lajan, e pa lajan n t ap fè l tounen, se lajan l ye. Ni mwen, ni se lajan nou ye. Bro, m gen 257 video ke nou fè nan studio pandan n ap record. E mwen gen pi bon telefòn nan k fè video, m gen tout video la, ou konprann? Ki te ka toujou pibliye, nou pa t janm pibliye anyen. Pa gen moun ki te konn si n t ap frape ansanm, paske plan an, se egzakteman sa m te di w la, ou ka wè, m di nou sa nan. Mwen nan Ou wè tout bagay, bro. Se egzakteman plan an. Plan an se kisa? Fon e kreye yon ti bif ant nou, epi pou tout moun ap al research track la. Ou konprann? Ou wè tout lè misye fè pòs li an. Misye fè pòs li l ap trete m yo fache mwen menm. Gade, gade Gandhi. Gandhi, mande misye de ki fanm l ap pale. M pa konn istwa sa a non men. Ou pa konnen l monchè. Bon m pa di w li monchè. Ou pa konnen l. Site non fanm nan. Site non fanm nan, m pa konn bagay sa non men. Premye fwa m kwaze misye nan lavi m wi men. M pa konn misye. Monchè, kòman. Non, men ou menm ki ou di fanm. Yo Gandhi, ann pale. Sa pa enteresan. Fanm, this, that. So, paske, jan m di w, tande, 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 tande. Tande, sa m sa fè m ka chita, sa m sa fè m ka chita, sa m sa fè m ka chita. Tande. Yo, sa m sa fè m ka chita la avèk nou, mesye. Se paske nou se 2 gwo MC e m renmen nou. Paske li te lòt MC m pa ta pral ba l tan m. For real. M pa ta pral ba yo tan m paske m pa gen tan pou granmesi. So, si nou vle fè l pou, si nou vle fè, si nou vle fè l pou game nan, nou fè l pou game nan. Paske se pa limenna machann pwason, pa enterese. Non, Kandi, cheri. Imajine w ou tweet, ou fè, ou di gon ti atis, gon ti rapè, ki di bagay. M te ka toujou fache mwen menm. E pa vre Kandi? Yeah. M te di w sa deja. Paske, paske nan tweet ou a, nan tweet ou a, ou pa disrespect misye. M pa di, men misye disrespect mwen nan tweet pa l la, e pa vre? Nan tweet pa l la, l disrespect ou. Klè. Epi mwen menm kisa m mouton malgre sa nan mesaj la, m ekri misye m di yo, m pa bezwen konn a ki, a ki optik ou fè tweet lan, but mwen menm m panse biznis, se pa sa m di? Yeah. M di yo, Yeah, yeah. nenpòt videyo nwa e blan, nenpòt videyo nwa e blan nan moman. Talè, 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 Gandhi, ban m di yon bagay, ban m di yon bagay. Sa pase, sa pase, sa pase, nou pa gen anyen, nou pa gen anyen. M pa ret sou bagay sa yo. Malgre sa se ou menm ki fè, ki fè, ki lage diss track, malgre sa, e sa li te ka promo track la ansanm. Gandhi! Yeah, pale non. Ok. Pale non. Ok, w ap tande m? Yeah. Ok. M p ap kontinye pale avè w ankò, PIC Son. Poukisa m p ap kontinye live la? W ap tande m, Gandhi? Yeah. Misye ap pale de yon bagay fanm ki pa egziste. Poukisa w vin avèk pawòl sa? Bagay fanm nan pa enterese mesye, ann bay vag, m te kontan avèk nou. Talè, fè misye reponn mwen, talè. Fè misye reponn mwen bagay fanm sa ki pa egziste a. E kò w di w ap pale avè m ankò? Eh? E kò w di w ap pale avè m ankò? Non! Apre, non, apre sa m pa pale avè m, pa konn sa misye ap pale a menm. Santiago, Santiago son ti pla men konsa l ye. M pa konn sa misye ap pale a non men. Santiago. Nou tou lè de avèk Santiago. Sa vle di kisa? Sa vle di n ap rankontre on lè. Gandhi, èske w ap tande m? Yeah. Gandhi, Gandhi. Yeah, m ap tande w. Èske w ap tande m? Ok. Kanal la pap kanpe. M pa wè on bagay rap, misye pale de bagay fanm, ke men menm m poko janm gon fanm an komen a misye nan lavi m menm. Ann marye non. M poko janm gon fanm a misye. Eh? Son sa vin pase, son sa vin pase mesye, m ap di nou klè. Nou ka reyalize ke chak lè, chak lè, chak lè m pale nou, chak lè m pale nou. Ann marye. Son sa ki bèl la, chak lè m pale nou. Ou konnen, m pa konn bagay sa w pale. Bon, e poutèt sa w fè tout deblozay sa yo. Bref, ou pa pale avè m. Èske nou reyalize, èske nou reyalize, mesye? Tout tan m ap di sa, wi. Bon, misye bon, ou pa sou rap, pik. Gade, gade, Gandhi. Gandhi, pik pa sou rap. Pik, pik. Gade, pik pa sou rap. Pale avè m, 4-7, monchè, pale a Gandhi, bro. Gandhi, gade, e bagay rap m t ap regle, e bagay mizik m t ap regle, bagay sa, sa frè ap di a la. Bon, men, m pa konn bagay sa, men, e bagay mizik m ap regle. Si gon lòt, si gon lòt bagay, Gandhi, si gon lòt bagay, si gon lòt bagay, gade, si gon lòt bagay, gade, Gandhi, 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 si gon lòt bagay, fò n di gon lòt bagay. Paske men menm sèl sa m konnen k gen la, men menm, se rap. Ou menm, si gon lòt bagay, si gon lòt bagay, di l. Chak lè m pale de rap, Chak lè m pale nou de rap, nou pale de tcheke machin. Lè m pale nou pale de fanm. Si nou konnen, Non, e pa nou, e pa nou. E pa nou k pale, gade bon. E pa nou k pale de fanm nan, gade. E pa nou k pale de fanm, misye pale de fanm. Ok, misye pale de fanm, ok. Li pral 9 è, sa vle di m pa gen tan nou pèdi. Èske, si ou panse, nèg, si nou panse nou se MC, èske n ap met grenn pou n fè, pou n fè, pou nou fini EP a? Men, men kijan l t ap fèt? Se sa, se egzakteman sa, non. Tande m, tande m, tande m. Chak nèg ap gen, chak nèg ap gen 3 jou. Chak nèg ap gen 3 jou pou voye, pou voye file yo. 3 nèg ap gen 3 jou pou voye. Ki enèji sa pral degaje? Ki enèji? Pandan tankou. Oh, men nan EP a m ye, men. Chak nèg ap gen 3 jou. Chak nèg ap gen 3 jou. N ap fè 5 track. N ap fè 5 track. Chak nèg ap gen 3 jou. Depi nèg la gen 3 jou pa gen voye, li pa voye verse li yo, nou konnen li fini. Epi apati de la, piblik la pral jije kiyès ki pran, kiyès ki gade, kiyès ki pran gade, gade, Gandhi, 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 m poko fòk fanm misye. Ou wè si m te fòk fanm misye, m t ap tou di non moun nan la. M t ap tou di, a bon, m kon bon m fòk entèl, w ap vin ranse la. M poko fè sa men menm. Paske m pa konn misye, m pa t zanmi misye avan, nou pa konn trip avan, nou pa gen, nou pa ko gen koneksyon avan. Li ekri yo, m pa ekri yo konsa konsa lè m di w. Se Tcheko, gade, gade. Ou wè lè w tcheke m pou pwojè a. M pa ekri yo konsa konsa bro. Konprann. E pa pi la fè sa ay bro. Ou fin pale Gandhi, Gandhi. Gade, gade. Ou wè lè misye tcheke m nan? E premye fwa misye tcheke m nan lavi m pa t konn misye deja. But mwen menm ban m di w. Potko janm pale avèk misye deja. Potko janm, gade bro, bro, potko janm, gade, gade, yo pa pale de fanm la, m pa konn non bro. Nou pa konn pa, gade, gade, nou pa konn bay fanm nan menm bro. Mete bagay la akote, m pa konn non bro, nou kwaze. Si nou pa pale de rap, BIC gen menm nimewo a, ou gen menm nimewo a, ke nou youn rele youn lòt, nou kontinye bagay sa. Cause, jan m di nou nan deja, mesye, nou se 2 gwo MC e nou t ap rann rap kreyòl yon gwo sèvis. Nou t ap rann rap kreyòl yon gwo sèvis nan sa l ye jounen jodi a. Èske w wè m pa t kanpe an biznis a misye frè m? Ok, so, ann fè biznis, ann fè kòb. Ann fè kòb. Non, but now, banm di w, now, baz, imajine w, Gandhi, malgre w moute sou entènèt ou dis mwen, ou di ti rapè, tout moun ap tag mwen, ap bagay, mwen menm gen kran, talè Gandhi monchè, ou di m mèt pale. Konbyen kòb chak nèg bezwen? Si w di m mèt pale, si w di m mèt pale, kite m pale cheri. Se sou kanpe kanal la, gade. Si m di w, ah, kanal la papa, m pa ba w manti, e mwen k ap fouye jiskaprezan, e papa. Pi kakao m nan bwat mwen papa, e mwen k ap fouye kanal la jiskaprezan, e mande manzè pou wè. Si w ap pale de kanal k ap fouye, mande manzè pou wè baz. Brèf, Gandhi, jan m di w la, ou ka wè nan mesaj yo malgre misye diss mwen, misye fin lage tweet li, e mwen ki reekri misye, m di yo, m pa bezwen konn nan ki optik ke ou menm ou fè tweet sa. But mwen menm m panse biznes. M di wè la, alèkile la nenpòt videyo nwa e blan nou fè pandan gen ti pawòl anpil sa, e pa sa m moutre w nan screenshot la, e pa vre? Èske w wè misye pa t an akò avè l bro? Ok. Gandhi. Men sa m ap di w la, sa yo pase. Pa di m sa yo pase. Men fò w ka pale a misye pou di alèkile la, si sa yo pa fèt, se akoz de li fè yo pa fèt baz. Paske mwen menm te toujou on. Lè live la fini. Kisa nou pral genyen out of it? Kisa nou pral jwenn apre live la? Yo pral di ke nou te moute sou live lan, nou t ap pale, nou t ap fè pil bri, pil diskisyon. Menm jan bagay la menm. Nou pa fè anyen, nou pa gen anyen, tandi ke nou ka sèvi nou ka sèvi yon bon bagay pou nou fè kòb. Nou ka sèvi yon bon bagay aswè la pou nou fè kòb, paske tout moun pral tann nou. Alèz mwen! Yo, wo, Gandhi, li pa oblije se aswè. Ou konprann sa m tou gen. Tout lè misye te fè pòs li an, misye fin fè pòs li, m te toujou open. Misye fin fè lage diss track li, m te toujou open bro. But kounya la, ki sa k pral fèt? Ki sa k pral fèt bro? Ok, so kounya beef la real, beef la for real. So kounya ou menm si kounya ou show skills, montre sa w genyen. No, I ain't got no beef with this nigga. Misye gen beef a tèt li bro. I ain't got no beef with this nigga bro. Ok, talè. E 47. 47. Èske ou prè pou fè sa tounen lajan? Èske ou prè pou fè sa tounen lajan? Alèz monchè. M sou ipi m sou lajan. BIC, èske ou la ou sou fè l tounen lajan? Ou ka lage l pou kò w. Ipi sa, ipi sa ou ka lage l pou kò w ou atis men. Fè w ipi pou kò w. E pa bon m ap pale non papa, ou pa poze m kesyon. E Gandhi ki te poze m kesyon. M pa site non non frè m. San prensip Ou di mwen, ou di mwen, ou di mwen, men sa n ap fè. Men sa n ap fè. Men sa nou ka fè tou. Men sa nou ka fè tou. Nou chak, ok, mwen bagay. Si nou pa vle fè mizik ansanm, si nou pa vle fè mizik ansanm, men sa nou ka fè. N ap ba yon dat, chak nèg ap travay yon EP bò kote pa yo, n ap lage l ansanm pou nou wè kiyès k ap fè. Konbyen moun ki tande Big Block la anba chat la? Konbyen moun ki tande Big Block? Sou YouTube, sou chanèl mwen an, al dekachte l. Big Block. Meni, ann pran yon dat, 26 desanm. Tout nou tou lè 2 ba randevou 26 desanm, n ap lage EP nou. Epi pou nou gade kiyès k ap vann plis. Oubyen kiyès k ap fè plis. Chak nèg ap lage pa yo pou nou wè kiyès k ap fè plis. Epi m gen, epi m gen an pèspektiv la rele fit. Se Sou sa, e ladan. So ya bon. Kounya, n ap lage. Pit, no disrespect. Ou ka reyalize jiska chak fwa, chak sa m bay kòm pwopozisyon, se ou k ap koule. Ou di w p ap fè mizik a misye. Ou p ap fè mizik a misye, m pran dat ansanm. Kounya, bro, fò ka di tou, kounya m ap koule, but fò ka di tou, an avan sa, se te mwen menm ki te toujou ap bay. Mwen te toujou ap bay. Desanm. Ki dat ou vle? Silans sou lè m ap pale menm. E pa mwen menm ou wè k te toujou konn ap bay avans yo bro. Yeah, m di w sa. But nan poukisa l oblije se konsa pou l ye? No man. M pa pral fè l, se twò gwo atis pou m fè pou m fè bagay pou li avè l, come on. Ou di pap, ou di, tande, ou di ke Ou pa monte sou menm track a misye. Non. Ou di ou pa monte sou menm track a misye. Nou dakò. Ou pa monte sou track a misye, byen ok. N ap pran menm dat, n ap lage menm lè. Poukisa? Epi pou n gade kiyès, pou n gade kiyès k ap vann plis. Poukisa? Paske kounye a, ou gen dwa kanpe ou di ou se pi gwo MC pase misye. Misye ka kanpe l di pi gwo MC pase misye. Reyalite a se lè e lari a ki pou bay li. Grandy, E lari a ki pou bay li. Paske tout MC toujou panse se li pi gran. Tout MC toujou di se li pi gwo MC. Pa gen MC sou latè ki di l k ap di l pi piti. But ann kite numbers yo pale. Ban m di w, ban m di w, Grandy. Ou p ap janm jwenn on entèvyou m kote m di m fò ni m pi gwo atis, pi gwo MC ke yon lòt nèg. Ou p ap janm jwenn sa, Grandy. But, m ap toujou di konparativman lè n ap pale de views, lè n ap pale de followers, lè n ap di de dat, misye pa gen plis pase m, donk pou mwen menm pou m ta tcheke misye, pou mwen menm pou m ta chèche yon bagay bò kot pa misye. Okontrè, se misye ki te ka fè l, paske mwen menm m gen plis nonb pase misye, sa m di w, m pa janm di m pi gwo atis. Nou dakò. M gen plis nonb nan tout bagay nèt ke misye. Nou dakò. Nou dakò. Kounye a, lefètke ou gentan gen yon avantaj sou misye, ki dat ou panse w ap prè pou drop, misye ap drop menm jou avè w? Nou te poze pou nou drop 5 septanm. Ou konprann? M pa fè, misye ka toujou, m pa, li pa oblije lage yon bagay pou l lage menm dat la, menm dat. Paske mwen menm jan m ap frape tèlman. Ebyen fin pale bro. Fin pale. Ok, Grandy n ap planifye 26 desanm, ok. Kisa w sou fè bro? N ap frape? Ou pa t ap pale avè m bro. Pe bouch ou Gandhi, Gandhi, w ap tann mwen Gandhi. Gandhi èske w ap tann 4 7? You know, chak nèg lage 7 track, epi apre sa nou pral gade kiyès ki gen plis hit, nou pral gade kiyès, nou gade kiyès ki gen plis hit, epi that's it. Epi lari ap deside menm. Alèz monchè. Dakò, e menm sou sa, 26 desanm li ye. 26 desanm m pap la, m gen pou m al fè pwomosyon pik kakao m yo. Ou konprann sa m ap di w? Ok, Gandhi, 26 desanm, 26 desanm, m sipoze lage Nicaragua. Nan dat sa, Nicaragua. Paske gen moun Nicaragua, talè 4 7 la, m ap fè ti pwomosyon pou pwodui m yo talè. 26 desanm, m sipoze al Nicaragua pou m pa bezwen konn sa w ap fè 26 desanm. Ok, talè, talè, talè. Talè, talè, 4 7, 4 7, talè, 4 7, talè. Jan m ap di w la, Gandhi, talè, chwazi dat, chwazi dat ou vle a, chwazi dat ou vle a. Ebyen, kite m pale. 26 desanm, m sipoze al fè pwomosyon pou pwodui sa yo, ki se pik kakao, sa se lwil koulèv la. Avèk sa se grès kakao a, m sipoze al bay Nicaragua, paske gen anpil moun k ap mande m li. Ou konprann? So yo chak koute 25 dola. Gen anpil moun k ap di m yo k jwenn 20 dola, men lè yo achte 2 a, m pa ni pou m ba yo konsa. Ou konprann sa m ap di w la, Gandhi? So, 26 desanm, m sipoze al Nicaragua. Yon jwè m an pèsonèl ki prale. Talè, Gandhi. So, jan m di w la, 26 desanm, m pa kwè l ap pwopis pou mwen menm, e sitou, jan w wè m te di depi nan tèks la, ou ka wè m te di l pa gen okenn pèt de tan m pral fè ansanm avèk frè a. Ou konprann? M gen pwodui m pou m te ka achte. Tout moun al achte pik kakao a, pik kakao a, si w achte 2, l ap vin la baz. Ok, bravo. 257.com, 2 a l ap vini pou 40 dola, chak grenn a 25 dola. Ou konprann? Ok. Kounye a, ki dat k ap bon pou ou? Ok, ki dat k ap bon pou ou? 26 desanm sa, m gen randevou ansanm avèk yon aktris k ap soti talè, talè, ki dat k ap bon pou ou? Yon aktris k ap soti Etazini. M ap genyen k ap vin fè yon sèn OnlyFans ansanm avè m. Ou konprann? 26 desanm egzakteman, bro. Donk 26 desanm nan p ap bon pou mwen. Paske m ap gen yon sèn OnlyFans. Tout moun yo mèt al follow m sou link ki nan bio an. So m gen OnlyFans lan k ap dekache 26 desanm. Yon nouvèl fan, bout bagay, bout moun. Ou konprann? Ok. So 26 desanm nan l p ap tèlman egzak pou mwen. Ou konprann? Ki dat k ap bon pou ou? Fò m ta tcheke Shelo, e Shelo pou m ta tcheke. Fò m fin tcheke Shelo. Shelo a misye, se li menm ki jere pik kakao kapital. Ou konprann? Nimewo misye se 809 617 19 97. Nimewo Shelo, ki kapital la, se 809 617 19 97. Se misye ke moun yo ka tcheke, so e misye pou m ta tcheke paske e misye ki jere tout bagay sa yo. Ou konprann sa m di w? So e konsa n ap konnen bro. Fò m fin dekakte misye anvan pou m konnen bro. Gandhi frè. Wè, wè, talè, talè, 47, talè. Chwazi nenpòt dat ou vle, nan dat w ap lage a, misye ap lage. Alèz. Nan nenpòt dat misye ap lage a, m ap tou la. Non, ou menm monchè, sa w ap fè la. Mon PI. Mon PI. Mon PI. Chwazi nenpòt dat ou vle. Non, fòs mwen konnen sa ki rive, m tèlman gen aktivite m ap regle, tankou m pa tèlman ka statye sou yon dat. Di monchè, nan vil nou an Grann-Si. Grann-Si se pa ti bagay. Ou wè lwil koulèv sa Grann-Si baz. E pa ti lwil li ye bro. Se bagay natirèl la bro. Se natirèl la, se bagay yo prije koulèv la menm. Grès kakawo a, banm di w, kote w ye w ka pran sant li wi bro. Se pa ti bagay k ap fèt la non Gandhi. Gandhi, pwodui sa yo, se pa ti pwodui pa jwenn katap pou tout. Donk mwen menm mwen gen pou m bay li dan lemond. Ou imajine w kantite travay mwen gen pou m fè? Ok, ok. Antouka, m gen pou m vin Sendomeng trè byento. Lè m vin Sendomeng, e n ap vini. Epi entènasyonal se pit257.com. Moun yo ka tcheke l, monte sou website lan. Yeah. Ebyen, ok. Ebyen, monchè, m te kontan fè ti pale ansanm avèk nou. E jan m te di n deja, e sa fè l te enterese m ki fè m te chita avè nou, se paske m konnen m ta pral chita avèk 2 MC, 2 nèg kòmsi m konnen ki rèd e ki t ap bon pou rap kreyòl la. So, since nou pa vle fè l, nou pa vle fè l tankou MC, nou vle fè pale sèlman, li pa enterese m, 'cause Se tankou MC, Gandhi, fò pa, fò pa MC, MC pa nan pale anpil. Ou pa nan bouf anpil nan mic ou an. Daprè mesaj, daprè screenshot mwen te voye ba ou, èske ou wè m pa se an MC Gandhi? Gandhi, Gandhi, MC pa nan pale anpil. 26 desanm. Èske li obligatwa ke se ou menm la ki pou te montre nou sou Instagram pou 900 konbyen moun ap gade nou pou e lè sa, pou nou menm, pou mwen menm ak misye pou te set up? Èske te obligatwa? Gandhi, Pandan n ap viv nan menm vil nan Sendomeng nan, nou tou lè 2 nan Santiago, nou konn pale Gandhi, nou wè nan live la. Gandhi ann planifye. Gandhi, e, n ap travay, pe bouch ou, pe bouch ou, pe bouch ou, pe bouch ou. M ap ba nou, m ap ba nou Gabèl. Pe bouch ou, monchè. Ok, pale, pale deba. M ap ba nou Gabèl. Si nou deside sòti 26 desanm, Epi n ap fè yon konsè, n ap fè yon bagay, bèl spektak. Epi pou nèg montre, pou nèg montre sa yo genyen. Alèz bro. E sa n ap tann. Katèl. Katèl. M ap tande w wi. Ou achte grès kakao la deja? M ap tande w wi. Achte grès kakao la deja? Non bon m gen gwo bwa. Kiyès ki M gen gwo bwa deja, m pa bezwen ba. Oh, yo ba w manti. E pa sa yo di m. Kon a de gason de kisa n ap pale, n ap pale de bwa mesye. Pase yon bòn fen. Non, n ap pale de grès kakao. M te kontan avèk nou mesye. Pale de grès. Bon bagay, bon bagay. Mesye, kounye a nan rap kreyòl la gen sa ladan l wi, kòmsi gason. Talè n a di ann konpare, ann kole, ann voye foto youn bay lòt. Yo, gade, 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 ok. Ban m salye fanatik mwen yo, poze. Ban m salye fanatik mwen yo k anba live la, poze, poze. Tout fanatik 4 7 yo, tout fanatik ki t ap tande live la, ki t ap swiv live la, anpil love pou nou. Kanal la p ap kanpe, nou kanpe dan, n ap frape, tann tout sa k pral sòti. Boum, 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 boum! Epi m pral fa, m pral planifye avèk Gandhi pou n wè si 26 desanm si n pa t lage yon bagay malè nan street. Boum, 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 boum! Desma! M ap di tout fanatik 4 7 yo one love ki te branche, ki kanpe avè m nan tout kondisyon. Baww! Gandhi ann ale! Ebyen Pik, ann lage non baz. Ebyen m ap fè pa m nan. So, m ap salye tout moun yo, tout kliyan Pik Kakao yo. Sa gen la ankò. Tout fanatik PIC yo. Nou konn sa l ye deja, P to the I to the C, yo MC, yo ekriven. So, nou deja konn sa l ye deja. Nou toujou ready pou tout gè. Ou konprann? Lè krim nan poko fini, e l poko prèt pou fini. Donk, nenpòt sa k dekachtab la, ki rantab la pou nou menm, n ap toujou fè l. Ou konprann? E sa k fè nou menm, nou toujou open pou tout sa k gen pou dekachte. Men otomatikman, bagay yo vire yon lòt jan, jan nou menm nou pa t swete l lan, e pa nan nenpòt bagay n ap foure tèt nou alèkile. So, nou switch paj la, e m panse paj la, nou chanje liv, nou tout bagay. So, nou mèt atann a anpil bagay k ap vini, nou gen plizyè videyo nan wout. Ou konprann? Nou gen plizyè videyo nan wout. M jan m di nou an, m gen pou m gen pou m dekachte la nan jou la pou moun ki nan nan alantou mond yo, pou nou menm pou nou dekachte yo. Pi kakao a pou rive jwenn yo pi pre, pi solid, pi wouye. Ou konprann sa m di w lan? Epi nou gen pou n dekachte albòm nan. Albòm nan, ane a p ap fini pou nou jwenn albòm. Ou konprann? Donk nou mèt swiv apre de twa videyo, nan videyo egzakteman n ap anonse dat albòm nan. Epi n ap frape. Donk, nou ka toujou pase pran Gandhi. M pral fè w, m pral fè w sa m pral fè w. E travay, nenpòt lè misye lage, n ap lage menm jou avè l. Ou sou sa? Wi. Eben, ou konnen. Nenpòt lè w ap lage, n ap lage menm jou avè w. Bon m di w, bon m di w, poukisa, poukisa w pa di pou mwen menm m lage epi misye ap lage nenpòt jou avè m? Ou plis kwè nan mwen? Non, misye ka, sou, bon m di w, ou pa vle chwazi dat. Ou konn sa l ap fè? Ou konn sa l ap fè? Kòm misye, kantite trak misye ap lage a, Mwen menm, jou sa, m ap live ansanm avè w. Si misye lage diss track, n ap live, m ap tou record diss track pou m lage nan menm jou. Ou konnen sa pa posib monchè. Ann varye non Gandhi. Gandhi, èske w pa swiv, ou pa mande Tripotay sa m fè deja? Li pa mate. Tripotay lage live wi. Si w tcheke Tripotay, si w tcheke chanèl Tripotay la, w ap wè yon track mwen te fè nan mwens ke inèdtan, li te annik, m pa t menm tande beat lan non. W ap jwenn. Yo, N abitye fè sa. Kite m eksplike w klè. Li ap pran tan pou chwazi beat. L ap pran tan pou drop, l ap pran tan pou mikse, l ap pran tan pou master. Li pa posib nan 24 èd tan. Imajine w bro, on nèg, on nèg trete w de ti rapè man. Ou ekri nèg la. Ou konprann? Mete tout, mete tout, yo, tout PIC a, PIC ou konnen ki awogan, ki tout bagay la, m mete l de kote pou m rive m di yo, m pa menm bezwen konnen a ki optik ou fè pòs ou an. Ou wè l Gandhi, e pa sa w wè m di nan mesaj la Gandhi. M di yo, m mete tout PIC, yo, m awogan bro. E youn nan pwoblèm moun gen avè m bro. M met sa de kote, m di yo, m panse biznès man. Bon m mete tout sa de kote, m di yo, m pa bezwen konn nan ki optik ou di m ti rapè, ou di m disolidat, m di wè la alèkile, se moman pwopis pou nou lage mizik lan. E nenpòt videyo nwa e blan, ou ka wè l nan mesaj la, e lè sa misye ri, misye di men wi m te panse, nenpòt videyo nwa e blan ap kraze lari a pou moun yo. Alèkile, e pa videyo lyrics moun yo t ap enjoy sou chanèl mwen. Se videyo mwen menm a misye, pa t gen okenn pwoblèm, pa t gen okenn, jiska prezan la si gon pwoblèm misye pa janm di l bro. E ou menm ou pa janm mande misye, ou pa janm poze misye kesyon kòm li di l p ap pale avè m, li p ap reponn mwen. Mande misye poukisa pwojè sa pa t kontinye, pwojè ke ou menm w ap mande pou n kontinye la kounye a 26 desanm nan, poukisa l pa t kontinye pou l te lage 5 desanm, 5 septanm jan n te prevwa a. Mande misye sa bro. Ann fè sa nou ka fè, ann fè sa nou gen pouvwa sou li. Yo, jou, mwen menm a misye, nou pale a Gates deja, bro. Nou pale a Gates. Ou konn kòman pwojè a te anonse anvan, Gandhi? Pwojè a te anonse, tankou misye ap jwenn yon nèg nan BBC, mwen m ap jwenn yon nèg ki 257, mwen menm m te gentan kominike a Gates, misye te pa, te menm pale a Gates, bro. Ou konprann? Gates ka sèvi m temwen, menm jan an Benz ka sèvi m temwen. Nou te gentan met tout moun sa yo, mwen kominike a moun sa yo pou pwojè sa. Ou konprann? Kijan nou di n ap fè l? Nou di, n ap pran on nèg BBC, on nèg 257, n ap fè tankou se chak nèg sa yo ki reprezent nou, ki mete n devan, epi ki di, e konsa n pwoche. E konsa n pwoche. Egzakteman konsa n pwoche pwojè a wi, bro. Kiyès w ap pran nan 257? Gates, m te m te gentan rele Gates wi, bro. Non, kiyès w ap pran nan 257? Non, se on, misye t ap pran on nèg nan BBC, e pa tankou on lòt MC non. Nou t ap pran on nèg tankou ki pou kanpe dèyè pwojè a. Nou, m te gentan rele, mwen menm a misye, nou gentan pale avèk Gates wi, bro. Kòm nèg ki 257 la. Mwen menm m pale avèk Arbenz. Arbenz, kòm etan done se Arbenz ki te fè tweet lan, epi Arbenz toujou nan BBC, nou di Arbenz, apre sa nou di Arbenz pa gen pwoblèm, n ap ba w lage track la. Tout bagay sa yo, m gentan voye track pou Arbenz, tout bagay. Ann avanse, pou m ka ale, mesye, paske madanm nan vini, madanm nan vini, m gen bagay m al regle. E nou pral pale an prive, ann fè kòb. Ann fè kòb. Bro, bagay sa yo, bro, ou konn sa k deranje m? M ase granmoun. M ase granmoun pou mwen menm pou m te konnen rankont mwen m a 4-7 li rantab. Ou konprann? Se pa bagay, bon, jou, yo, foli atis, foli djoul, foli bagay, flite tèt misye, fè tankou bagay, ou p ap janm afiche pou atis pase m, menm pou jwèt, pou ta panse se ke m tcheke w, ou konprann? Si n afiche nan yon pwogram ansanm, n afiche nan yon pwogram ansanm, m ap desann vin dèyè 20 pousan pa m nan. Chak nèg ap ban m 20 pousan nan kòb pa yo a, m klè. Pi gwo kòb mwen fè nan rap kreyòl se 20 dola m fè nan rap kreyòl deja. Sa yo, mwen m a misye nou granmoun ase men. Ou ka wè track la, èske ou pa wè nan fen track la, kote m di w, m konnen gen anpil k ap swete youn se lòt nou back, nou back pandan 17 ak PIC pa ka konte rekò nou back depi lè n parèt nou on top, depi lè n parèt nou, m menm bliye track la, ou konprann? Depi lè n parèt nou a fòs, yo pran game sa yo fè latwòs, kòm se linyon k fè lafòs, w ap wè a ki dekò nou back, ou konprann? Donk, nan fen verse mwen an, mwen menm, pandan l rele B-Block wi, mwen, Misye ba w respè tou, misye ba w respè tou nan verse a. Ou konprann? Donk, se yon bagay, nan studio, nan menm studio nou chita wi bro. Tout sa k fè track sa pa soti, e tande m just pa tande misye wi bro. Antouka, sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w, paske fò m ale jan m di n nan, nenpòt lè w ap lage a, si w pa dakò fè pwojè a, nenpòt lè w ap lage a, e misye ap lage menm jou avè w. Epi met grenn, met grenn. Paske w ap kouri, w ap kouri, n ap jwenn ou nan kafou a. Plato. Men lò di n ap, m pa konn si se te a yon klan m t ap prale tou. Non, prese, w ap prese, monchè. Ah, w ap prese? An jwèt yo batize jwif. Mwen men sou sou fè kòb mwen ye baz. Si l pa gen kòb ladan li pa enteresan. Men wap, jan m di w lan, wap wè nan mesaj mwen te voye ba ou an, te sou fè kòb mwen ye, m pale de sa ladan. Ou di sa, ou di sa, ou di misye te, e nenpòt jan sa ye a, m pa reponn nan ki lide w di l. Gen track mwen an la. Grandi, èske w gen track gade, èske w gen apèl peye Grandi? Play li mwen, m anvi tande apèl peye. M ale tande mesye, pase yon bòn fen jounen. Bye bye tout moun, m renmen nou. Yo, Epi pou tout moun ki ou tonbe sou mesaj vokal. Ok, mwen w ap lage apèl peye, tou lage m apèl peye, one love. Èske w vle m voye mesaj vokal pou ou? Men voye l pou ou? Pou m montre w ke m gentan record mesaj vokal. Voye l mwen, voye l mwen, voye l mwen. Voye l pou ou? M ap voye mesaj vokal pou ou. Ou lage apèl peye, mwen menm lage mesaj vokal. Ou tonbe sou mesaj vokal matche. M just pa vle dekachte bagay sa yo. But Grandi janm konnen w ka Ou gentan gon track ready, ou gentan gon track ki prè. Tande misye, m janm pa sou sa menn. Mesaj vokal li rele, mesajri vokal. Sa t ap bon, sa t ap bon, sa t ap bon. Tande misye. Ou konprann paske, yo, m pa fè tankou, m pa gen moun m sou fè plezi ankò, m sou fè tèt mwen ak pòch mwen plezi bro. Ou konprann? Paske m pa gen anyen pou m pwouve ankò. Ou ka tcheke l, m nan top 5, tout rapè ou ka mete nan top 5. Kisa pou m mete, kisa pou m pwouve ankò? 4-7 pa nan okenn top 5 bro. Menm Fantom, gade dènye top 5 Fantom fè a wap wè m ladann homeboy. Nenpòt rapè ou ka mete nan top 5 wap wè mwen menm nan top 5 yo. Kisa m gen pou m pwouve ankò? Nada. Mwen menm just wè l te biznis, mwen bay rankont mwen a 4-7, m just te vle monetize l. Ou konprann? Epi, tèt flit pran misye, bro. But pa gen anyen. Antouka, nou ka toujou fè kòb la mesye, ann fè kòb ansanm. Paske lè, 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 m pral ba nou. Nan ti bagay, nan ti bagay diss track, nan ti bagay sa yo. Lè, wè, Tandiske mwen menm, lè, wè, lè m te travay. De track nou gentan record fini, e nou gentan gen beat avèk lòt track ki gentan fin ekri sou tèks. Ou konprann? Wè lè m te aktif nan rap kreyòl baz. Rap kreyòl te konn fèt pou Bravo. Alèz men. Lè rap kreyòl sòti nan, lè rap kreyòl sòti nan Bravo, rap kreyòl vin fèt pou fanm ak viza. Ou konprann? Jounen jodi a rap kreyòl pa fèt pou kòb. Kisa w wè m di misye ladan l? Yeah. Konprann? So, m pa konnen men. Ann avanse, si se, si, Non, li pa, li pa bay, li pa bay, li pa ankò men. Antouka, m ap fè mesaj vokal la men. Yeah, m ap voye l. Paske, ke w vle l ou pa, e pa gen rap san bif, m p ap ba n manti, mwen renmen lè rap la gen bif ladan l. Non, pa gen rap san bif, men menm pa fè bif san kòb. Ou konprann? Yeah. Yeah. Pa gen rap san bif, m pa pral fè bif san kòb. Yo bro, bagay OnlyFans, rès kakao, this and that. E paske mwen menm, m mete, m make sure, whatever bagay m ap fè nan lavi m, m ap antreprann, fòk li monetize, fòk li rantabilize m, bro. Whatever sa m ap fè. Paske time is money, ou pa oblije se sèlman nan state lan pou l ye. Mwen menm, my time is money. Whatever sa m ap fè a, yo bro, whatever sa m ap fè a, il fò ke l rantre m lajan, sa k fè mwen menm, m repliye, paske m konnen, Yo, sou chak 100 Ayisyen ki konsome rap, apèn w ap jwenn on 2, on 3 ki gen on kat de kredi pou achte on mizik sou entènèt. Ou konprann? Donk ki sa ki fè mwen menm tankou, mwen menm avèk anpil lòt nèg la oblije get back nan sa, oblije ap bay tan nou nan bagay ki rapòte nou plis. Ou konprann? But, etan done mwen menm gentan gen chèz pa m nan nan rap, pyès moun pa ka leve m baz. Paske mwen menm gentan gen chèz pa m nan. Ou wè otomatikman, m parèt y ap di a sa e PIC. Y ap di a yo, se PIC. Ou konprann? Depi m pote touch pa m nan, y ap di sa e touch pa PIC. Etan done m gentan konnen l, epi ou menm ou se yon atis tou k ap frape. Ou konprann? So m di mwen menm mwen kontan avè w, mwen menm avè w n ap viv nan Santiago, yo, li sipoze rantabilize nou. M di ok. Oto, o, o, olye n al fè yon track vre, nou ka fè yon EP, nou ap plede antre nan studio bro, nou pa janm lage okenn foto, okenn video, okenn anyen, nou di n ap fè yon beef, n ap kreye yon beef pou nou fè. Epi jiskaprezan m toujou tande, m pa tande tout bagay se diss track ou m tande this that epi kounya la, ou konprann? Kounya la, se kounya la ou mande poukisa? Poukisa m pa fè l? Non men. Gen plizyè track ki gentan anrejistre, te menm optik sa, l pa t oblije rive nan, nou te ka toujou pwomote track sa ki se Beef Block la pou nou menm, pou nou avanse a tout lòt pwojè ke nou genyen yo. Ou konprann sa m di? Yeah, alèz, alèz, alèz. Anyways, ann ap kite l avanse man. Dezole se konsa bagay la fini paske li te ka jenere lajan. E non sèlman sa, li ta pral. Li pa t oblije se te on live devan konbyen moun k ap gade nou pou nou oblije ap set up li lajan paske nou gentan imen, nou gentan moun, se pa moun yo pou ap ba nou direksyon, se nou menm ki pou ap bay moun yo direksyon. E te egzakteman sa nou menm nou t ap fè lè nou t ap fè Bif Blòk, lè nou t ap fè EP sa. Nou menm nou di moun yo, etan done moun yo, chak moun yo konnen nou nan yon blòk diferan, yo konnen blòk nou pa gen antant, so nou menm n ap ini nou pou n fè yon bagay. E ou ka wè tout nan Bif Blòk la son menm. Mwen renmen konsèp mizik sa menm. Eben se mwen menm ki vin avèk konsèp wi bro. Ou ka wè e mwen k fè refren, e mwen k pote beatmaker, e mwen k pote tout bagay, e sèlman vès sa m di misye yo men kòman n ap fè l, men kòman n ap dis, men kòman n ap dat. E ou ka wè se mwen menm ki fini l. Misye di m konsa ke lè nan studio, e tout grenn bagay ki di nou konsète ansanm. Se bagay, men tout, men tout pwoblèm nan wi bro. Jan m di w lan, se rete m rete m wè misye ap lage pòs li, tout tande m tande misye, se jou pòs la wi, m di w m gen nenpòt 2 mwa m pa tande misye pandan nou gen yon pwojè n ap lage ansanm wi. E jou pòs la m tande misye wi. E mwen ki ekri l ankò m di yo, m pa konn a ki optik ou fè pòs sa non, but nan moman sa pandan tout moun ap pale anpil lan se moman pou nou lage track yo pou menm yon videyo n ap dekachte. Ou konprann? E lè sa m tande misye, mwen get back sou misye ankò wi bro. Ou konprann? Donk e pa tout moun dakò malgre ou fin diss mwen nan malgre ou fin diss mwen nan pòs ou, apre sa ou diss mwen nan track ou kounya la se mwen kounya e kounya pou m al eseye try bagay biznis poukisa pou l ye? Non man. Antouka, ou konnen se toujou yon plezi. Lè w ap konte nan lis fanatik ou yo, pa bliye mete non m. Paske konnen mwen mwen renmen MC gen plim plonje baz. M pa renmen MC kòmsi ki sonnen e kòmsi m pa renmen MC k ap di tout sa moun ap di maten, midi, swa e lajounen jounen an. M pa renmen MC lineyè. Lè m renmen tande yon MC, m di shit! M pa t wè sa non. Kèt sa, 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 sa. Sa rive w souvan avè m? Konnen